M ta renmen nou li de vèsè de la Bib. I'd like you to read two passages in the Bible. M ta renmen nou li de vèsè dan la Bib. I'd like you to read two verses in the Bible. Romains chapitre 11. Romans 11. Nou pral li les versets 16 We're going to read verse 16 et verset 18. and 18. Romains chapitre 11. Romans 11. Thank you, ladies. Great job. All right. Romains chapitre 11, Romans 11, verset 16 et verset 18. Verses 16 and 18. Ann nou tout li ansanm. Let's all read together. Li di, or, For, ann nou tout li fò. Kisa l di? Out loud. Or, For, si les prémices sont saintes, if the first fruit is holy, la masse the lump l'est aussi. is also holy. Epi l di kisa? And Si la racine if the root est sainte, is holy, les branches so le sont aussi. are the branches. Kounye a gade vèsè 18. Now verse 18, Nan vèsè 18, li di, it says, Ne te glorifie pas Do not boast aux dépens de ses branches. against the branches. Li di, si tu te glorifies, But if you boast, sache remember que ce n'est pas toi qui portes la racine, that you do not support the root, mais but c'est la racine it is the root qui te porte. that supports you. M ta renmen titre mesaj mwen aswè a, I want to entitle my message tonight Ayisyen tounen nan rasin nou. to Haitians, go back to your roots. Wow. Chache twa moun ba lamen, di yo sa, di Ayisyen tounen nan rasin nou. Say, Haitians, go back to your roots. Ayisyen tounen nan rasin. Haitian people, go back to your roots. Lè yo te arete When they had arrested Toussaint Louverture, Toussaint Louverture, li gen yon fraz ke li te di there's a phrase that he had pandan stated ke l t ap lese Ayiti while he was leaving Haiti pour la dernière fois. for the last time. Dènye pawòl ke misye te pwononse, se pawòl sa yo. The last word he pronounced was these words. En me renversant, on n'a abattu que le tronc de l'arbre de la liberté. Men li te di yon bagay, li te di, il repoussera, car ses racines sont profondes et nombreuses. Toussaint Louverture te di, Toussaint Louverture said, pyebwa sa, this tree, li gen pou l repouse ankò. It will regrow again. Pyebwa libète a, li gen pou l repouse ankò. The tree of freedom will regrow again. Car ses racines Because its roots sont profondes et nombreuses. are deep and numerous. Youn nan kesyon ke istoryen yo mande yo à travers le temps. One of the questions that historians ask over time, sa Toussaint te vle di it says, what did Toussaint mean lè l di ses racines sont profondes et nombreuses? by saying that these roots are numerous and deep? Sa l vle di pa rasin? What did he mean by roots? M kwè ke meyè fason pou konnen sa Toussaint te vle di pa rasin, I think the best way for you to know what Toussaint meant by roots se pou gade nimewo 1, is to, number one, look at la vie personnelle de Toussaint Louverture. the personal life of Toussaint Louverture. Nimewo 2, Number two, ou bezwen gade les bases you need to look at the foundation ke Toussaint Louverture te jete. that he had dropped. Donk, durant 10 ans, plus ou moins, durant plus de 10 ans ke li te mennen nasyon. During the 10 years that he led the nation. Paske moun ki etabli Because the one who established les racines de l'indépendance d'Haïti, se Toussaint. the roots of independence in Haiti was Toussaint Louverture. Toussaint Louverture. Donk, So, se li menm ki konnen ki travay ke li te fè a la racine. He's the one who knows the work that he did at the E li roots, the konnen, foundation. menm si yo tiye l, So that even if they men killed li konnen him, l fè 10 an ap mete fondman. He knows that he spent 10 years E dropping the travay ke l foundation. konnen ke l fè a, And the work that he knew that he did avèk anpil moun, with many people, l ap enposib pou ranvèse l. It would be impossible to overthrow it. Menm si w ta ranvèse l pèsonèlman. Even if you killed him personally, Men ou p ap ka defèt travay you won't be able to li te fè 10 an ap fè a. to undo the work that he did 10 years prior. Donk, pou konprann fraz sa, To understand this statement, ou bezwen gade alafwa la vie de Toussaint. You need to look both at his life Dezyèmman, ou bezwen gade baz ke l te jete. and then the foundation that he laid. M p ap gen chans pou m gade tou lè de avè w aswè. I won't have a chance to look at both of them tonight with you. Paske se anpil. Because it's a lot. Men aswè a, m ap sèlman fokalize sèlman But tonight I only want to focus on sou la vie de Toussaint Louverture. On the life of Toussaint Louverture. E ki kote ide revolisyon ayisyèn nan pral kòmanse And where the idea of the Haitian Revolution would pou la begin premyè fwa. for the first time. Ki kote pou la premyè fwa yo pral. yo pral rann yo kont ke gon mouvman k ap bay pwoblèm? When was it for the first time that they realized there was a Sa pral movement giving ede them nou some trouble? Konprann un petit peu It will help us understand la a little racine bit de la nation haïtienne. About the root of the Èske Haitian sa va nation. jiska prezan? Is that all right so far? Si w avè m di glwa. Say glory. Ok. Mentnan, ban m kòmanse pou m di sa. Now let me start by saying this. Toussaint Louverture, Toussaint Louverture, jeneralman, generally, an Ayiti, in Haiti, Toussaint Louverture prezante, Toussaint Louverture an Ayiti Toussaint Louverture in e Haiti parmi les historiens haïtiens, and amongst the Haitian historians, yo konsidere l kòm yon figi minè. They consider him as a minor statesperson, Kòm yon figi minè as a personality minor de la révolution personality haïtienne. In the Haitian Revolution. Toussaint Louverture konsidere kòm yon figi minè They consider him a minor de la révolution person haïtienne. In the Haitian Revolution. Rezon k fè m di w sa, The reason why I'm telling you this, si w gade les dates, if you look at the dates, si w gade twa dat majè three major dates ke nou selebre, that we celebrate, twa dat majè three major dates ke nou pran kòm konje that we take as holidays ki liye a la révolution haïtienne, that are linked to the Haitian Revolution. Twa dat sa yo se, Those three dates are, twa dat sa yo se, nimewo 1, 18 novanm. Number one, it is November 18th, Bataille de Vertières. The War of Vertières. 18 novanm, November 18th, se dènye batay it was the last ke nou te battle fè avèk les Français that we did against the French ki pral ba nou endepandans. That will give us our independence. 18 novanm, November 18th, li komemore batay ki te fèt le 18 novanm 1803. It commemorates the battle that we had in 18th of November, Dezyèm dat, 1803. Dezyèm dat ke nou selebre, nou selebre, The second date that ki we liye a la celebrate révolution haïtienne, that are linked to the Haitian se Revolution jodi a, is today, 1ye janvye. January 1st. 1ye janvye, January 1st, li komemore jou ke nou te deklare lendepandans. It commemorates the date that we Ke declared nou se yon independence, pèp endepandan. That we are an independent people. Sa te fèt 1ye janvye It was done January 1st, 1804. 1804. Donk, nou gen 18 novanm 1803, So we have November 18th, nou gen 1803, 1ye janvye 1804. And January 1st, 1804. Twazyèm dat Third date ke nou selebre chak ane, that we celebrate ki annually liye a la révolution haïtienne, that are linked to the Haitian se Revolution. le 18 mai, It was 18th of la May, fête du drapeau. The date of the flag. Donk, le 18 mai, So 18th of May, se lè sa nou adopte drapo ke nou genyen la, that's when we kounye a adopt the flag ofisyèlman, that we officially have, nou retire blan We epi nou remove the mete l white vin ble e and we wouj. put it as blue and Donk, le 18 mai, red. So 18th nou of May, adopte yon nouvo drapo. we adopted a new Sa fèt flag. le 18 mai 1804. 18th of May, 1804. Mentnan, men sa k pase. Now, here's what happened. Tou lè twa dat sa yo, All of these three dates, yo liye they are linked a sa Dessalines te fè to what Dessalines had done apre Toussaint pa sur la scène ankò. After Toussaint was no longer on the scene. Swiv mwen byen. Follow carefully. Jiska Are prezan. you with me so far? Tou lè twa dat sa yo, All of these three dates, yo selebre, yo rememore they sa commemorate, Dessalines te fè apre Toussaint fin ale. They commemorate what Dessalines did after Toussaint had left. Donk, cela veut dire, So that means kòman m te kapab, l'hymne national d'Haïti, the Haitian lè national twa hymn, dat ke nou selebre, the three dates yo that we selebre, commemorate, yo liye a sa Dessalines te fè. They're commemorated to Est-ce que what ça va jusqu'à présent? Dessalines had done. Are Est-ce que you ça va with me? jusqu'à présent? Is that all right? Les trois dates de la Révolution, The three dates of 18 novembre, Revolution, 18th of November, 1er janvier, January 1st, 18 mai, yo May liye 18th, a sa Dessalines te fè. They're all linked to what Dessalines had done. L'hymne national d'Haïti. The Haitian national Kòman nou hymn, rele? what do we call Nou it? rele la Dessalinienne. The Dessalinienne. Sepandan, However, men sa ki biza. Here's what was strange. Sepandan, sa ki biza, What was strange se ke Dessalines, is that Dessalines, pou kont li, him alone, li fè 6 mwa he spent 6 months ap mennen lagè leading the war N ap pale de me 1803 We're talking about May a 1803 novanm 1803. to November 1803. Desalin fè 6 mwa ap goumen pou kont li. Dessalines spent 6 months fighting all by himself. Jiskaske yo pral genyen batay de Vertières an novanm 1803. They will win the war of Vertières in November Desalin fè 1803. 6 mwa ap goumen pou kont li. Dessalines spent 6 months fighting by himself. Men moun ki fè 10 an, But the one who spent 10 years, plis ke 10 an, more than 10 de years, 1791 from 1791 jiska 1802, until 1802, septanm 1891 September jiska 1791 me 1802, until May 1802, ki fè prèske 11 an that spent almost 11 years working pou Ayiti vin yon for nasyon, Haiti to become a nation. Se Toussaint. It was Toussaint. Èske nou kòmanse konprann, en? Are you starting to understand? Donk, moun ki fè prè de 11 an ap travay The la, one who spent more than 11 years working, prèske pèsonn pa konsidere l. almost no Sa one k fè considers 6 him. mwa, The one who spent 6 months, se evènman ki lye avèk Desalin. It's the events that led to Dessalines. Mentnan, ban m ba w yon ide Let me give you an idea de enpòtans Toussaint. about the importance of Toussaint. Premyèman, First thing, Toussaint se li menm ki pral transfòme revòlt de 1791, it would be Toussaint that would transform the revolt of sa yo pral rele 1791, Bwa Kayiman, what they would call Bwa Kayiman, byenke Toussaint li menm li pa t Bwa Kayiman. Although Toussaint himself was not in Ekstrèmman Bwa enpòtan. Kayiman. E pli That's ta, ou very pral konprann important. poukisa Toussaint pa t patisipe nan Bwa Kayiman. Later on, you understand why Toussaint was not participating Sepandan, in there. apre Bwa Kayiman, However, lè after bagay Bwa yo kòmanse Kayiman, cho, when things started to heat up, Toussaint pral pran revòlt la. Toussaint would take the revolt. E l pral fè revòlt la tounen yon revolisyon. It would make the revolt become a revolution. Gon diferans ant yon revòlt There's a difference an between a revolt 1791, in 1791, ce que tu as eu en Haïti, what you had in Haiti, apre Bwa Kayiman, se te after yon Bwa revòlt. Kayiman, it was a revolt. Se pa la premyè fwa revòlt te konn fèt an Ayiti. That was not the first time revolt Se pa la happened in premyè Haiti. fwa esklav te konn fè revòlt. It was not the first time that Chak slaves tan had yo revolt. maltrete yo, Every time they yo fon mistreated them, leve, they yo got boule up, kèk bagay, they burned some et cetera. houses, et cetera. Apre sa, yo retounen ankò. Afterwards, they went back to Èske prison. nou avè m jiska prezan? Are you with Gon me? pakèt revòlt ki te fèt, Many revolts that took place ki pa t janm mennen okenn kote. that never led anywhere. Se Toussaint ki pral pran, It was Toussaint gen anpil lòt revòlt ki pa t bay anyen. There are many revolts that were Se Toussaint failed. ki pral pran revòlt sa It was Toussaint that would take epi l this pral revolt. fè l tounen yon revolisyon. It would make it become a revolution. Kòman l pral fè l tounen yon How would he revolisyon? make it become a revolution? Li pral ba l yon vizyon. He would give it a vision. Li pral ba l vizyon de lendepandans. The vision of independence. Paske lontan, lè esklav yo te fè revòlt, Because when the slaves had a yo revolt te konn long ago, revòlte pou mèt yo pa bat yo. they used to revolt so the master doesn't Yo beat te them. konn revòlte pou yo ka gen jou off. They used to revolt to have a day off. Men youn nan yo pa t ap reyèlman panse endepandans. But none of them was thinking about independence. Menm lè Toussaint pral kòmanse mouvman de lendepandans, Even when Toussaint began the movement youn of nan moun ki te prè independence, avè l se yon eleman yo te rele Bias, pa, Jean-François. One of the person that was with him was Jean-François. Jean-François li menm li te di konsa, tout goumen l ap goumen an 1791, Jean-François said all the fighting in li, sa l 1791, bezwen, se ke l bezwen 2 jou off pa semèn. All he wanted was 2 days off per week. Donk, lè esklav yo fèk kòmanse ap goumen, When the slaves started to fight, il n'y avait pas de vision claire. There were no clear visions. Gen moun ki goumen pou l ka gen 2 jou off. Some people fought to have Gen 2 moun ki days t ap off. goumen pou yo pa bat yo. Others fought Gen moun to ki t ap not be goumen pa, whipped. men pa t gon vizyon But klè there's no clear vision then d'une révolution. of a Èske nou avè m? revolution. Are you with me? Se lè Toussaint pral rantre, It's when Toussaint would come in, kounye a l pral bay yon vizyon he would give a clear vision de yon endepandans. of an independence. Premyèman, li pral bay yon vizyon. First, he'll give a vision. Dezyèmman, Secondly, li pral bay yon estrateji a lon tèm. he will give a long-term strategy. Fò nou libere nou We have to be de free tout grann pwisans ki te nan peyi a. from the strong Te gen powers twa in the grann country. pwisans nan There were peyi a. three superpowers in the country Te gen then. Espagne, There was Spain, te genyen Langletè, There was England, epi te gen Lafrans. and then France. Se misye ki pral vini avèk yon vizyon. Toussaint would come with a vision. Fò n vin gon endepandans pli ta. We have to have Kòman independence m pral later. fè How, pou n debarase nou what are we gonna de do Lespagne, to remove ourselves Angletè, from England, Lafrans, from France and et cetera. Spain, et cetera. Donk la, So there, misye pral travay yon estrateji he will work out a strategy sou 10 an. over 10 years span. Est-ce que ça va jusqu'à Is that présent? all right so far? E se misye pandan 10 an sa yo It was during Ki pral, se Toussaint ki pral mete Lespay deyò, that would kick out Spain 1794. In 1794. Se Toussaint ki pral mete la Grande Bretagne deyò, It was Toussaint that would bring Great Britain out in 1798. Se Toussaint tou ki pral venk lè Fransè. He would overcome the French also 1802. In 1802. Pli ta, nou pral pale pi plis de sa. Later on, we'll talk more about that. Sa Desalin vin fè a, se te ti rès la. What Dessalines did was the leftover, the rest. Moun ki kale e Lespay, e la Grande Bretagne, e la Frans, se te Toussaint. It was Toussaint. Èske sa va jiska prezan? Is that right so far? Menm lè, men Toussaint fè travay sa yo Toussaint did these works pandan prèske 11 an, 10 an e kèk. For about 10 years or more. Kounye a, lè dènye 6 mwa, Now, the last 6 months, Desalin pral reyèlman konplete travay la. Dessalines would complete the work. Jan m di w, de me 1802 a novanm 1803. As I said, from May to November 1803. Men menm lè Desalin pral konplete travay la, But even if Dessalines would complete the work, tout resous ke Desalin itilize pou l mete dènyè pyè yo all the last resources nan dènye Dessalines used to 6 mwa, put the last cement, tout resous yo sòti nan Toussaint. All the resources came from Toussaint. Premyèman, First, Desalin li menm. Dessalines himself. Desalin li menm. Dessalines himself. Se Toussaint ki leve l. Toussaint elevated him. Desalin se te yon esklav ke l te ye. Dessalines was a slave. Toussaint pran l. Toussaint took him. Li adopte l kòm fanmi. He adopted him as a family member. Li mete l nan lame. He placed him in the army. Li antrene l. He trained him. Jiskaske l vin yon jeneral. Until he became a general. Li mete l yon jeneral nan lame. He made him a general of the army. Sa vle di Desalin li menm se Toussaint ki leve l. Dessalines was raised by Toussaint. Dezyèmman, Secondly, lame ke Desalin vin itilize pli ta the army that Dessalines would use later on pou l al mennen batay de lendepandans la. To win the battle of independence. Moun ki leve lame a. The one who rose the army. Paske Ayisyen pa t gen lame. Haitians didn't have army. Se yon pakèt esklav yo te ye. There were lots of slaves. Moun ki pral pran yon pakèt esklav The one who would take all the slaves ki t ap goumen ak bout baton who were fighting with just epi ki pral fòme yo, and would train them, li pral fè yo tounen yon ekip militè. Making them a military Se team. Toussaint It was ki pral pran yon pakèt moun k ap revòlte epi k ap fè yo tounen dè militè. And make them become military men. Èske sa va jiska prezan? Is that all right so far? Toussaint, lè w al nan librèri Toussaint, When you go to library yo te jwenn anpil liv sur art militaire. They found a lot of books on military artillery. Misye te konn li les grands généraux de guerre. He was one of the great generals in the army. Caesar, Alexandre le Grand, Alexander the Great, Napoléon Bonaparte et tant d'autres. Napoleon and many Li te konn li les grands généraux de guerre He used to read all the books of the general of war in antiquity. Epi li aplike prensip yo, And he applied their li fòme lame a, He trained the army, epi li disipline lame and he disciplined the army. Èske sa va jiska prezan? Is that all right so far? Lè Toussaint kòmanse avèk gwoup, avèk, m te ka di les Noirs. When I said he started with the blacks, Li te gon eleman li te genyen ki te zanmi l, ki te rele Lavo. There was a guy who was Lavo te di m gen estim pou Toussaint. He said, "I have high esteem for Toussaint." But afè pou pran yon gwoup nwa as far as taking a group of black people who came from slavery, pou fè yo tounen yon lame pwofesyonèl, to make them a professional army, li di m pa kwè sa ka fèt. He says, "I don't believe that's possible." Men se presizeman sa Toussaint vin fè avèk gwoup nwa yo. But that's precisely what Toussaint did with the slaves, the black slaves. Donk, Desalin li menm, So Dessalines himself, se Toussaint ki leve l. Toussaint grew him up. Lame ke Desalin pral itilize pli ta la, The army that Dessalines would use later on, se Toussaint ki fòme l, they were trained by Toussaint, ki antrene l, who trained him, ki disipline l, and disciplined him, ki ekipe l. And equipped him. Zam. The weapons, Zam ke Toussaint Louverture, zam ke Dessalines the art of, pral itilize pou batay de lendepandans yo. The artillery that Zam ke Dessalines would use, pral itilize yo. The weaponry that he would Tout use, zam yo, se Toussaint ki te achte yo ankò. Toussaint was the one who purchased them all. Paske Toussaint te toujou prevwa Because ke Toussaint gen yon jou, he always saw that one day Napoléon te ka vin atake Ayiti that Napoleon would come and pou yo attack eseye Haiti restitye lesklavaj. In order to reinstitute Donk, slavery. sa l te konn fè an What he used to do sekrè, in secret, Toussaint t ap achte zam Ozetazini. Toussaint would purchase weapon in the Donk, US. Lèzetazini vann Toussaint yon pakèt zam. The US sold Toussaint a lot Lèzetazini te of renmen bagay la artillery. pou plizyè rezon. They were Nimewo 1, involved l ap for fè many bon ti kòb li avèk reasons. Toussaint. Number one, they're gonna make lots of money. You know the Nimewo US, 1, how they work. l ap fè bon ti kòb li avèk Toussaint. Number one, they're making lots of money off of Toussaint. That's the first thing. Number two, Si Ayiti venk Lafrans, if Haiti overcame sa vle di yo diminye pwisans Lafrans nan Karayib la. They would diminish the power of France in the Caribbean. E Lèzetazini te wè sa nan avantaj li. And it was in the US's advantage. Donk, sela vle di Lèzetazini vann Toussaint yon pakèt zam. So the US Kounye a, kisa sold a lot of weapons. What did Toussaint do? Li pa kite pèsonn konnen l ap achte zam. He let no one know that he was purchasing artillery. Men tout zam sa yo, l al kache zam sa yo nan montay. He hid them all in the mountains. Li mete zam nan tout peyi a nan montay. He stuck them up Avèk lajan k ap antre, l achte zam, epi l mete tout peyi. Coming in, he put them all in mountains. Donk, lè Napoléon deside atake, Lafrans deside atake, se lè sa yo gade tout peyi a te gen zam ladan. The whole country, Haiti, had weapon in it. Donk, zam Dessalines pral itilize pou lagè yo, se Toussaint ki te gentan prevwa yon jou Lafrans ka vini l atake yo pou l restitye lesklavaj, fò yo gen zam pou yo goumen. Swiv mwen byen, wi. Sa vle di jeneral ki bay endepandans lan e Toussaint k leve l. Lame k bay endepandans lan se Toussaint k fòme lame a. Zam ki goumen pou endepandans lan se Toussaint k achte yo. Kounye a, menm estrateji de gè, estrateji militè ke Dessalines pral itilize pou l gen batay de lendepandans lan, se dènyè enstriksyon Toussaint te bay avan l t ale, ke Dessalines pral egzekite, epi l pral vin gen gè de lendepandans. Èske n avè m jiska prezan? Si n konprann mwen, di glwa. Donk, an reyalite, lè w fin konprann tout sa m di w la, qui est le vrai père de la nation? Mentnan, sa m di w la la a, istoryen, istoryen, oubyen moun ki fè rechèch, oubyen istoryen ki enpasyal, konnen. Men la majorite de pèsòn, yo atribye, atribye le père de la révolution haïtienne à Dessalines. Tandis que Dessalines, se ti rès la l fini. Donk, genyen, men pa kont, genyen kèk istoryen ki rekonèt sa. Pami lèkèl gen yon istoryen ayisyen, donk, ki rele Sanon. Men kisa misye di. Horace Sanon, misye di, Toussaint est le père fondateur de l'indépendance haïtienne. Yon lòt istoryen, sa se yon powèt ke li ye. Li ekri yon bèl fraz, m panse ki byen. Li di, l ap pale de Toussaint, li di, il est la base sur laquelle la race haïtienne a été fondée. Èske n avè m jiska prezan? Lamartine, yon gran powèt fransè, li ekri yon bèl powèm sou Toussaint Louverture. E youn nan bagay misye di, misye di, cet homme fut une nation. Misye di, cet homme fut une nation. Sepandan, an jeneral an Ayiti, se pa Toussaint ki wè kòm le père fondateur de la nation. E sa koute nou chè, m pral eksplike w sa pli ta. Mentnan, nou fè yon gwo erè. Ki erè nou fè? Se tankou Toussaint ak Dessalines, se tankou Moyiz avèk Jozye. Moyiz, se li menm ki pran pèp la de lesklavaj. Se li menm ki fòme premye ame pou goumen pou Izrayèl. Se li menm ki bay Izrayèl lidèchip pandan 40 an. Se sa, Moyiz, se li menm ki ba w lidèchip pou 40 an. Men se pa Moyiz ki te travèse Jouden an, ki te mennen yo a Kanaan. Èske n avè m jiska prezan? Se te Jozye. Men dans la Bible, le libérateur du peuple juif n'est jamais présenté comme Josué. Èske n avè m? Le libérateur du peuple juif est présenté comme Moïse, menm si l pa t janm antre an Kanaan. Paske yo konprann se li ki fè travay, tout travay de baz la, ki pèmèt ke Jozye antre yon jou. Gade kisa Labib di nan 1 Samuel chapitre 12 vèsè 8, vèsè 8. Lè l ap pale de Moyiz, ann nou li ansanm. Li di, aprè sela, li di, aprè sela, après que Jacob fut venu en Égypte, li di, vos pères crièrent à l'Éternel, et l'Éternel envoya Moïse et Aaron, qui firent sortir vos pères d'Égypte. Epi gade kisa l di. Li di, Moïse et Aaron fit sortir vos pères d'Égypte et les fait habiter dans ce lieu. Yo, Yo di konsa, moun ki fè nou abite nan peyi kote n abite a, The person that makes us dwell in the place we're living in now, se Moyiz. It was Moses. Men èske Moyiz te antre nan Kanaan? But did Moses make it to Moyiz pa t antre nan Kanaan. He didn't make it to Canaan. Men lè tèks la pale, kiyès ki fè nou antre an Kanaan? When the scripture is talking about who brought us to Canaan, it says it was Moses. Paske moun ki fè tout travay de baz yo, the one who did all the basic work, ki pèmèt li yon reyalite, allowing it to become a reality, to live in the Canaan land, se te Moyiz. It was Moses. Donk, le principe biblique, So the biblical principle is, e pral montre w ke lefèt ke I'll show you the fact that pandan lontan, for a long time, byen ke tandans lan kòmanse vle chanje kounye a, although the tendency wants to change paske now, pandan lontan, because for a very long time, Toussaint pa reyèlman rekonèt kòm le père fondateur de la nation. Toussaint was not really recognized as the founding father of the nation. Li fè yon gwo enpak sou nasyon an. It made a huge impact on the nation. Li fè yon gwo enpak sou nasyon an. It made a huge impact on the nation. Sa, nou vyole yon prensip biblik. We violate a biblical principle. Quel est le principe biblique? What was the biblical principle? The biblical principle se kèlkeswa eksplwa ke yon fis kapab fè. Is whatever exploit a son may do, Yeah, il n'est jamais plus grand que son père. He will never be greater than his father. Kèlkeswa eksplwa ke yon fis ka fè, Whatever il deed n'est a son may do, jamais it will never plus be grand greater que son père. than his father. Se sa k fè sur le mont de la transfiguration, That's why on the Mount of Transfiguration, lè Jezi aparèt dans sa gloire, when Jesus appeared in his glory, li parèt avèk de pèsonaj. He came with two figures. Josué, Joshua, se li ki te fè Izrayèl antre Kanaan. He brought Israel into Canaan. Men sur le mont de la transfiguration, But on the Mount of Transfiguration, Jezi pa parèt avèk Josué. Jesus did not come with Joshua. Élisée Elijah, te fè de fwa plis mirak Elisha ke li. did twice the miracles Men of sur le mont de Elijah. la But on the transfiguration, Mount of Transfiguration, se pa Élisée ki parèt. Elisha did not show up. À la transfiguration dans sa gloire, In his glory, se pa Josué e Élisée ki it was parèt, not Joshua and se Elisha. Moyiz avèk Eli ki It was parèt. Moses and Elijah that showed up. Ce sont les pères ki parèt. Those are the fathers who Moun showed ki fè up. travay de baz la, se The yo ki one who parèt. did the founding work were the ones who showed up. Donk, an kèlke sòt, So, to a certain extent, nou vyole yon prensip biblik. We violate a biblical principle. Nou vyole yon prensip biblik. We violate a biblical Kote nou principle elve un fils where we elevate au-delà the son du père. above the fathers. Dessalines est élevé Dessalines was au-delà de elevated Toussaint. above Toussaint. E se yon gwo erè. And that's a big mistake. Erè sa gen de kategori de konsekans. There's two categories Nimewo of consequences. Number one, li gen konsekans espirityèl it sou has nasyon. a spiritual consequence over Li gen the nation. konsekans espirityèl. A spiritual consequence. Ki konsekans espirityèl li gen sou nasyon? What was the spiritual Gade consequence over the Deutéronome nation? chapitre 5, le verset 16. Deuteronomy 5, verse Ou pral 16. remake ki konsekans li genyen. You will notice Ann nou tout li the ansanm. consequence. Let's read together. Kisa l di? What does it say? Li di, honore Honor ton père your father et ta and mère, your mother, comme l'Éternel ton Dieu te l'a as the Lord your God has you ordonné. commanded Ou oblije fè l. you. You have to do it. Li di, afin que tes So that jours se your days prolongent. may be Fò long. kanpe la. Stop there. L'honneur du père The honoring of the father dans une nation, in a nation, li fè moun viv long. it causes people to live long. Sa vle di nan yon nasyon That means in a nation kote le père n'est pas honoré, where the father's not li honored, koupe vi lavi moun. it shuts your life short. Moun pa viv long. People don't live Toujou long. gen goumen, There's always fighting. toujou gon dechoukaj, There's always toujou gon infighting. bagay. There's always E pou gade something. wè moun ap And mouri people bonè. are Paske dying dans une early. nation, quand le père n'est When pas honoré, in a nation where the vi moun father is vin not kout. honored, people live short. Li afekte taux de mortalité nasyon. It affects the death rate in the nation. Quand le père n'est pas honoré, When the father is not li ba honored, li ba yon taux de mortalité ki wo nan nasyon. it gives a death rate that is high in the Èske nation. n avè m jiska Are you with prezan? me so far? Èske nou la oubyen n ap Are you dòmi? here? Èske nou Are la? you sleeping? Are you here? Dezyèm bagay vèsè a di, gade pou kisa l di. Second thing the verse says, Li look di, at what it honore says. ton père et ta mère, Honor your father and mother afin que tes jours se so that your prolongent days may be et long que tu sois and heureux that you may be well dans le in pays. the land. Lè w pa onore le père, When you don't honor moun the nan father, peyi a pa ere. the people in the country are not well. Lè w pa onore le père, When you don't honor the father, moun ki nan peyi a toujou gen pwoblèm, the yo people in the toujou country always mizerab. have, they're always Paske gon miserable. malediksyon ki Because tonbe there's sou a nasyon. curse that falls on the nation. Pa ti koze k ap di. This is big deal. Donk, gen bagay ki gen dwa sanble senp, Some things might seem simple, men gen de lwa espirityèl ki vyole. But there are spiritual laws that are violated. Èske sa va jiska Is that prezan? all right so far? Sa se konsekans espirityèl. That's the spiritual Dezyèmman, consequence. Secondly, li gen konsekans moral. It has moral consequences. Ki konsekans moral ke l genyen? What are the moral consequences? Premye konsekans moral, gade Jan chapit 5 vèsè 19. John 5, verse 19. Ann nou tout li ansanm. Let's read together. Li di, le Fils It says the Son ne peut rien faire de lui-même. Can do nothing of himself. Il ne fait He does nothing. Il ne fait que ce qu'il voit He only does what he faire sees le Père. The Father do. Le Fils The Son fait ce qu'il voit faire le Père. Does only what he sees the En Father d'autres do. termes, In other words, idantite the identity yon pitit, of a son, se nan papa l ke it comes from the Father. Sa vle di, lè yon nasyon pa onore When the nation refuses to son honor père, his father, sa vle di nasyon an vin gon pèt they will have d'identité. a loss of identity. Nasyon an pèdi idantite. The nation has lost its identity. E pandan m pral avanse pli lwen avè w, While I'm gonna go further with you, you're gonna see Ayiti jodi a, that Haiti today pa Ayiti l ta dwe ye. is not the Haiti it should have been. Si l te suiv lavi If only e les it followed principes life and the ki te établi pa principles Toussaint, that were li ta established bay by yon lòt Toussaint, Ayiti. they would produce a different Haiti. Ayiti nou ta dwe ye, The Haiti we se should pa have been Ayiti sa nou vin is ye, not the paske Haiti we quand are, le père n'est pas honoré, because our ou fathers gon are not pèt honored, d'identité. you have a loss of identity. Ou kopye move modèl. Copy the wrong models. Genyen yon biyograf There's a biography de Toussaint Louverture of Toussaint Louverture ki rele Charles Mossel. Called Charles Mossel. Nan yon liv ke l ekri, li di, en effet, li di, Toussaint Louverture est le Indeed, miroir Toussaint Louverture is the strong fort et mirror, stable strong and steady, qui reflète la noblesse et la puissance du caractère which haïtien. Reflect the nobility and the power of the Haitian Misye te character. ekri liv sa, m kwè, an 1800 et kèk, He wrote 1863, this book quelque chose de ce maybe genre, about 1800 et kèk, 1900. 1863, 1800s or so. Sa misye di a, it What looks he good, says, it looks good, men sa te sèlman vrè but it was only true pandan Toussaint t ap viv. While Toussaint was alive. Pandan 10 an, Toussaint te figi ki te domine an Ayiti. For the 10 years that Toussaint was a dominant figure in the Peyi a te sanble ak country, Toussaint. The country looked like Toussaint. Men depi apre 1804, But since after 1804, se yon lòt bagay li vin sanble. It's a totally different Vin gon pèt meaning. d'identité. There's a loss of identity. Sa se konsekans moral. That's the moral consequence. Dezyèm konsekans moral, vin gon pèt The second, d'oryantasyon. There's a loss of orientation. Vin gon pèt d'oryantasyon. There's a loss of Paske yon orientation. papa, Because a father li bay idantite gives his identity a yon fanmi. to a family. E dezyèmman, li bay And secondly, it gives oryantasyon a fanmi. orientation to the family. Se sa k fè Labib di nan That's why the Bible Pwovèb says chapitre 22, vèsè 28. In Proverbs 22, verse 28. Pwovèb chapitre 22, vèsè 28. Proverbs 22, verse 28. Kisa l di? What Ann nou does li it say? ansanm. Let's read together. Li di, ne déplace pas Do not remove la borne the ancient landmark, ancienne the ancient que tes pères ont landmarks posée. that your fathers had laid. Lè papa w mete yon bòn, When your father put a landmark, pa deplase l. don't move it. Sa bòn yo reprezante? What do the landmarks Prensip represent? Principles ke le père bay kòman that the pou father fanmi lan gives how the fonksyone. family should function. Bòn nan se prensip la. The boundaries are the Pa fè l principles. konsa, pa Don't ale do it that odela, way. etc., Don't go there. etc. Don't go Le beyond that. père, The father, li mete des bornes, he sets li bay boundaries. oryantasyon, He gives li bay des orientation. principes. He gives E Labib di principles. konsa, pa deplase The bòn. Bible says, don't move those boundaries and landmarks. Dayè, gon vèsè nan Ecclésiaste. In fact, there's Li a verse di, in si w deplase Ecclesiastes. bòn sa It yo, says, if you move these boundaries, yon koulèv ap mòde w. a snake will bite you. Se sa Labib di nan That's what the Bible says in Ecclesiastes. Si w deplase bòn sa If yo, you move these landmarks, koulèv ap pike w. the snake will bite you. Donk, So, cela veut dire, that means, puisque la nation haïtienne, since the Haitian yo pa nation, rekonèt they don't recognize vrèman Toussaint kòm le père fondateur de la nation, that Toussaint is the founding qui father est of le the vrai nation, père. who's the real Sa father, fè, nimewo 1, that nasyon an pa causes, sanble number one, a Toussaint, the nation un. does not look like Dezyèmman, Toussaint, nasyon one. an pa suiv prensip Second, it doesn't follow the ke Toussaint principles te établi. that Toussaint had laid. Donc, cela veut dire, So that means une nation qui oublie son père fondateur a nation that forgets its founding father oublie aussi ses principes fondateurs. also forgets about their principles, founding principles. Une nation qui oublie son père fondateur A nation that forgets oublie its founding aussi father ses also principes forgets fondateurs. her Sa vle di founding prensip principles. That means the principles ki te fè l tounen nasyon an, that caused it to become a nation, prensip ki te miz an aplikasyon, the ki principles te that were fè laid l in kale foundation Lespay, that made them kale conquer Langletè, Spain, kale Lafrans, England, and prensip France, sa yo those ki te fò principles premyè repiblik nwa la, that made the first black lè w republic, abandone le père fondateur ki te met prensip sa when yo, you abandon ou the founding pèdi fathers prensip sa that yo. laid the principles, you also lose those principles. E ou pèdi grandè w. And you lose your greatness too. Est-ce que ça va jusqu'à Is présent? that all right so far? Mentnan, piske m fè anpil alizyon de Toussaint, Now, since I made a lot of allusion to ann Toussaint, fè yon ti gade un petit peu la vie de Toussaint. Let's look a little bit about the life of Toussaint. Epi ann kòmanse wè And then to start to see ki tip de vi l te mennen. what type of lifestyle he led. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Is that all right so Paske m far? panse sa kounye a, sa kòmanse I enteresan. think it's getting interesting now. Fò m kòmanse ap gade pou m wè ki tip de vi misye te mennen. I want to see what type of lifestyle he had. Ki prensip ke l te What were etabli. the principles he established? Chers amis, lè w kòmanse ap fè listwa, Dear friends, when you're going into history, lè w kòmanse ap etidye when you start to study la vie de Toussaint, the life of Toussaint, youn nan premye bagay one of the first things ke w pral etone de li, you'll be astonished about se ke anpil moun, is that many people, istoryen, ekriven, historians, writers, prezante Toussaint kòm yon homme de Dieu. They present Toussaint as a man of God. Se premye chòk. That's the first shock. Ban m ba w kèlke sit, ban m ba ou kèlke sitasyon Let me give you istorik, a right? few Ban m ba w kèlke historical sitasyon. citations. Nou genyen, pa egzanp, We have, for instance, genyen James McCune Smith. James McCune Smith. Nan yon diskou misye te prezante. In a speech that he'd given. Wa, m kwè dat la se 1841. 1841, I believe. Donk, m ka toujou verifye l. I could verify it later. 1841. 1841. Yeah, an 1841. James McCune Smith, James McCune Smith, misye se te le premye medsen nwa. He was the first black doctor. Premye medsen nwa ameriken. American Donk, se black premye fwa ke physician. Lèzetazini te gon It's the medsen. first time that the U.S. Misye had se a black premye moun ki doctor. genyen farmasi He's the an first one Ayiti. who had a Pa an pharmacy in Ayiti, Haiti, padon, not in Ozetazini. Haiti, but rather in the U.S. E misye te travay avèk yon nonm yo te rele Frederick Douglass. And he worked with a Gen moun man ki janm named tande non Frederick sa deja? Douglass. You ever heard Lekòl ou that aprann name? li. In school, you Frederick learned that. Douglass, se misye ki te, se te youn nan moun ki te travay pou labolisyon de lesklavaj Ozetazini. Frederick Douglass was one of the ones that fought Donk, hard for the James abolition of McCune, slavery in the U.S. ki te James premye McCune, medsen who was the first physician, nwa black Ozetazini, physician in the premye U.S., moun ki fè farmasi, the first person with a misye t ap pharmacy, travay tou pou labolisyon de lesklavaj Ozetazini. He was also working An for the abolishment of 1841, slavery men in kisa the U.S. Doktè James McCune di. In 1841, here's what Dr. McCune Li di, said. Toussaint était avant tout He said Toussaint was, un above all, pacificateur. he was a Ok, a peacemaker. A peacemaker. Toussaint était avant tout un pacificateur. Above all, he was a Dezyèmman, note peacemaker. sa. Secondly, note that. Un homme chrétien. A Christian man. Di Ayisyen tounen nan rasin nou. Say, Haitian, go back to your roots. Ah, genlè nou pral kòmanse pale kèk koze, wi. We're going to talk some deep things now. C'était un pacificateur. He was a peacemaker. Dezyèmman, c'était un homme Secondly, chrétien. he was a Christian Li di man. twazyèmman, And thirdly, une âme non contaminée a soul par la uncontaminated dégradation ambiante by the ou bien par la degradation dégradation autour de lui. of that that was En around him. d'autres termes, In other words, Toussaint gon bagay ki te espesyal he had something nan that was tout sa k special t ap pase anndan. in everything that Misye was pa t happening. yon esklav nòmal. He was not a regular slave. Sanble sa k pa, sa t ap pase nan, se tankou misye te nan yon lòt wotè. It's as if he was in another rank. Sa se sa James McCune pral ekri, That's what James McCune would say 1841. in 1841. Ou konn sa k fè m ap site w sous sa yo? Do you know why I cite these Sa vle di, dates? si yon moun k ap ekri an 1841, Somebody was writing in sa vle di, 1841. anpil moun ki te viv la révolution haïtienne Many people who te lived the ankò Haitian an vi. Revolution, they were still alive. Èske w avè m? Are you with me? Sa vle di, That means 1804, nou pral deklare endepandans, 1804, we were 1841. independent in Sa vle di, 1841. moun sa yo, That means these sous m ap people, ba ou yo, the se sources I'm moun, quoting, se moun swa yo te an vi nan whether moman, these are people who are either alive, yo te ka pale avèk de temwen, they could have spoken with e yo te witnesses, gen de sous and they had sources ki te date de tan. that dated the times. Gade yon dezyèm deklarasyon. Look at a second declaration. Sa se Theodore. This is Theodore. James Theodore Raleigh. James Theodore Raleigh. Misye te etidye a Howard University. He studied in Howard Misye te fè University. doktora l la. He had his doctorate there. E l ekri yon liv an 1859. And he wrote a book in 1859. Donk, nou toujou ankò nan menm peryòd 19e syèk, We're still in the 1859. 19th Nan yon century liv ke still. misye ekri nan 1859 au sujet de Toussaint, In a book he had written in gade kisa misye 1859 di. about Toussaint, Li look at di what he said. Toussaint était un ami He says Toussaint was a friend indéfectible de Dieu. Unswerving of God. Toussaint était un ami indéfectible de Dieu, He was an unswerving friend of God, un serviteur de Dieu. A servant of God. Di Ayisyen retounen nan rasin. Say, Haitian, go back to your roots. Li di un serviteur de Dieu A servant of God et de l'humanité. And humanity. Yon twazyèm biyograf de Toussaint pral ekri an 1863. A third biography about Toussaint would be written in 1803. James Riley Beard an 1863. James Riley Beard in 1863. Misye se te yon minis de levanjil e yon pwofesè an menm tan. And a professor at the gospel also. Misye pral ekri nan yon biyografi de Toussaint Louverture. He would write a biography about Toussaint. L ap konpare Toussaint Louverture avèk Napoléon. He was comparing Toussaint with Napoleon. Men sa misye pral di de Toussaint Louverture. Here's what he would say about Toussaint. Li pral di, les deux différaient sur la ligne de démarcation entre les bienheureux et les misérables. And the wretched. Car li di, si avèk Bonaparte, For if with Dieu Bonaparte, était un nom, God was a name, avec Toussaint Louverture, with Toussaint Louverture, Dieu était à la fois l'ultime réalité God was at once et the le sole souverain bien. Reality and the sovereign good. Papa nasyon ayisyèn nan, wi, n ap pale la. We're talking about the father of the nation now. Papa nasyon ayisyèn nan. We're talking about the Haitian nation's father. Se pa de lòt moun m ap pale, non. We're not talking about somebody else. Le père The father, fondateur de la nation haïtienne. Of the Haitian nation. What did we just say? Papa nasyon m ap It was the father of the nation I'm talking about now. Sa Ayiti ta dwe sanble. What Haiti should have looked like. Piske l pa onore le père de la nation, li pa sanble l. Li vin pran lòt idantite, They have a different epi l identity, mache sou lòt prensip. And they're walking on different principles. Epi l ba w yon rezilta ki kontrè You get a contrary avèk sa k te fè w result yon gran peyi. From what should have been a great country. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Is that all right so far? Èske nou mèt kontinye pouse? Can we keep going? Ok. Mentnan, So now, apre deklarasyon sa yo, after these declarations, kounye a, ban m pale w un petit peu de la vie de Toussaint. Let me talk to you a little bit about a life Pou of kapab genyen Toussaint. kèk ide. M ap di w To get an sètèn idea. choz. I will tell you a few more things. Men reyèlman, pou m ta reyèlman pale w, m panse l ap pran m tout yon semèn de konferans. It would have taken a whole week of conference to give you the details. Men, m ap ba w kèlke ide. But I'll give you some Ban m pale w un petit peu ideas. de Toussaint. Let me talk to you a little bit about Toussaint. Sa nou konnen de la vie de Toussaint? Nimewo 1, What we know about Toussaint's life, number one, Toussaint, li sòti, Toussaint Louverture te sòti nan yon fanmi wayal. Toussaint Louverture came from a royal family An Afrik. In Africa. Ok, Arada, an Arada, Afrik, in yon tribi Africa. Arada. From the tribe of Arada. Paran, papa misye, oubyen granpè misye, Or his grandfather rather, ki te rele Gaou Ginou, His name was Gaou Ginou. Se te yon prens ke l te ye. He was a prince An Afrik. In Africa. Arada, an Afrik. Arada in Africa. Misye se te yon prens afriken. He was an African prince. Gaou Ginou, Gaou Ginou, granpè Toussaint Louverture, Toussaint's grandfather, li te fè yon pitit ki te rele Hyppolite. He had a son named Hippolyte. Li fè Hyppolite. He had Hippolyte. An Afrik. In Africa. E se Hyppolite ke yo pral pran. It was Hippolyte they would take. Yo pral kaptire li, vann li tankou esklav. They would capture him as a slave. E se Hyppolite ki pral rantre an Ayiti. And he would be the one to go into Haiti. Donk Toussaint li menm fèt sur le sol haïtien. So Toussaint was born in the land of Men Haiti papa l, soil, Hyppolite, but his father, Hippolyte, li te fèt an Afrik. He was born in Africa. Epi l vini avèk Toussaint, donk li vin fè Toussaint, apre sa l marye avèk yon dam ki te sòti nan menm tribi avè l. And then he married a woman that came from the same tribe as he. Epi se la ke an Ayiti, yo de a, yo pral fè Toussaint Louverture. That's why the two of them, when they got together, they would have Toussaint. Mentnan, So now, lè Hyppolite when Hippolyte, antre an Ayiti, he went into Haiti, papa Toussaint, Toussaint's father, apre yon sèten tan, after a certain amount of time, li konvèti o katolisism. He converted into Catholicism. Papa Toussaint Toussaint's father, konvèti o katolisism. He converted into Catholicism. Mentnan, gen de bagay ke m dwe di w pa rapò o katolisism dans ce temps. There's some two things I need to tell you about Catholicism in those days. Number one, ce n'est pas vrai it is not true ke tout esklav that all slaves ki te konvèti yo te fòse yo. who were saved, they were forced into salvation. It's not true. Genyen esklav There are some slaves ki te konvèti o katolisism who were converted into ki te fè l Catholicism volontèman. who did it voluntarily. Les documents historiques The historical pa montre documents ke Tout, yo montre w tout nwa yo te fòse yo konvèti au catholicisme, ce n'était pas le cas. They show you that all the slaves. Lè w kòmanse ap li les documents historiques, When you look e gen dokiman istorik ki sou sa, nwa yo, that the blacks, yo te twò kontan pou yo te, sèten d'entre yo tout o mwen, certain of them, te twò kontan pou yo te pran klas batèm. They were very glad to be baptized E esklav yo, anpil nan yo, jou yo t ap batize, the day they were being se te pli gran jou nan vi yo. It was the best day of their lives. Donk, se pa tout esklav So it was not all the ki te konvèti o katolisism nan tan sa a, ke yo te fòse yo konvèti. Genyen yo te fòse yo konvèti, ilè vrè, men gen dòt, se yo menm ki pran desizyon pèsonèl yo, donk pou yo te konvèti o katolisism. Sa se premye bagay ou bezwen konnen. Dezyèm bagay ou bezwen konnen. O dizuityèm syèk, m ap pale w nan ane 1700, etsetera, le catholicisme, c'était la seule religion judéo-chrétienne ke w te genyen an Ayiti. Donk, le protestantisme pral vin parèt, se sa, 1816, m kwè, quelque chose de ce genre. Le protestantisme pral parèt un petit peu plus tard. Sa vle di, nan tan de Toussaint Louverture, sèl relijyon judéo-chrétienne ke w te genyen an Ayiti. Sa m vle di pa judéo-chrétienne? Judéo siyifi jwif, chrétienne siyifi kretyen. Donk, judéo-chrétienne siyifi yon relijyon ki itilize l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. Sa vle di yon relijyon ki itilize Labib. Sèl relijyon nan tè la, nan tan sa a, te genyen kèk esklav ki te mizilman, tankou Boukman, Makandal, etsetera. Te genyen ki te mizilman, te gen dòt, etsetera, evidaman, ki te gen pratik pa yo an Afrik, etsetera. Men sèl relijyon jideo-kretyèn ke w te genyen, sa vle di moun ki itilize Labib, se te le katolisism. Mentnan, poukisa sa ekstrèmman enpòtan? Li ekstrèmman enpòtan pou mansyone sa, paske piske le katolisism se te sèl relijyon ki te itilize Labib, se sèlman atravè le katolisism ke yon moun te kapab gen aksè o verite biblik. Èske nou konprann sa m ap di a, hein? Se sèlman atravè le katolisism ke yon moun te ka gen aksè o verite biblik, paske se te sèl relijyon ki te itilize Labib nan tan sa. E ou pral konprann ti aksè ke Toussaint pral genyen a Labib, li pral kenbe l fò e l pral pwodui yon pakèt rezilta. Èske sa va jiskaprezan? Donk, youn nan bagay ke w bezwen konnen dan la Bib, gen yon prensip. Le principe ki gen dan la Bib, se ke la Bib di, à celui qu'on a beaucoup donné, beaucoup sera redemandé. Bondye jije tout moun selon nivo de revelasyon ke ou gen aksè avè l nan tan pa w. On gwo bagay m di w la. Bondye jije tout moun selon nivo de revelasyon ke ou gen aksè avè l nan tan pa w e nan kontèks pa w. Donk, pa egzanp, youn nan kesyon souvan moun poze, yon moun ki pa janm konn Jezi, si nou di Jezi se le chemen, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. E si yon moun pa janm tande pale de Jezi, yo pa janm evanjelize, kòman l ap fè sove? Labib reponn kesyon sa a nan Women. Nan Women chapit 5 vèsè 2 vèsè 15. Labib ap pale de payen. Li di, ils montrent que l'œuvre de la loi est écrite dans leur cœur. Li di, leur conscience en rendant témoignage, leur pensée s'accusant ou se défendant tour à tour. Kounye a, men ban m vèsè 16 la. Ok, can you give me verse 16 di, aprè l fin di leur conscience, li di, c'est ce qui paraîtra, c'est ce qui paraîtra au jour où, selon mon évangile, Christ, Dieu, jugera le monde par Jésus-Christ, les actions secrètes des hommes. Sa vle di, donk kesyon an la, e payen ki pa janm tande Jezi yo? Si yo pa janm tande levanjil, kòman lesyèl pral jije yo nan dènye jou? Li pral jije yo selon konsyans yo. Si yo pa janm gen yon Bib, If they never had a Bible, they never heard the gospel. Men Bondye ba yo konsyans. But God gave you a Lè yo rive devan le tròn jijman du grand trône blanc. The great white throne, Bondye ap di lè w t ap vòlè a, konsyans ou te di w pa vòlè. While you were robbing, your Bondye pa pral jije w selon Labib, li pral jije w selon konsyans ou paske se sa yo ka sav. Èske n avè m jiska prezan? Do you hear me so far? Yeah. Les Juifs, si w gade nan Women chapitre 2 vèsè 1 et 2, Jwif yo, yo menm yo te gen aksè a la lwa. The Jews had access to the law. Sa vle di lè Jwif la ap jije li menm, li pa pral jije selon konsyans li sèlman, li pral jije selon konsyans li e lalwa Based on the conscience and the law ke l te genyen. That they had. Èske n avè m? Are you with me? Èske sa va jiska prezan? Is that all right so far? E kounye a, si Jwif sa a gen aksè pou l tande levanjil, yon moun te prezante l Jezi. Kounye a, l pral jije selon konsyans li, selon lalwa e selon levanjil ke l te tande. And the gospel they heard. So, Bondye jije chak moun God judges everyone selon nivo de revelasyon ke l ba li. Based on the level of revelation he gives you. Alò, m fèmen pwen sa a pou m di, sa vle di, Toussaint Louverture li menm, Toussaint Louverture, peu de revelasyon ke l te genyen the little bit of revelation he had, nan sistèm kote l te ye a, in the system he was in, atravè le catholicisme, li gen aksè a sètèn verite biblik. Through Catholicism, he had certain access to biblical truth. E ti verite biblik sa ke l gen aksè avè l la, And the little bit of truth he had access to, de twa grenn vèsè biblik the two biblical verses he li te gen aksè avè l la, that he had access to, ou pral wè kòman l pral mete vèsè biblik sa yo an pratik. You're going to see how he's going to apply these biblical verses. Èske sa va jiska prezan? Is that all right so far? Ok, ban m ale yon ti pli. Let me go further. Ban m fè yon ti tounen dèyè. Let me go back and do a review. Toussaint Louverture, donk, Toussaint Louverture, papa l, his father, te konvèti o katolisizm, was converted into Catholicism, ki te ba l aksè a sètèn verite biblik, that gave him access to certain biblical truths, e ki te ba l yon sèten, yon fondman oubyen yon vèsyon di krisyanism, yon fondman dan le christianisme. A biblical verse about Donk, genyen yon istoryen, There was a historian, se sa k fè yon istoryen anglè ap ekri, historian was se Sudhir Azharuddin, misye ekri, l ap pale de Toussaint, li di, le jeune garçon He said the young a été exposé à la religion chrétienne was exposed to the Christian religion dès son plus jeune âge. From his very early age. Sa vle di depi lè Toussaint piti, From the time he was very young, li kòmanse gen aksè he started to have access a sètèn verite biblik. To certain biblical truths. Papa nasyon, wi, n ap pale la. Father of the nation we're talking about. Gade mwen kote w la di Ayisyen retounen nan rasin nou. Haitian people, go back to your roots. Mentnan, Toussaint, So now Toussaint, piske l leve anba Hyppolite, since he grew up li te gen aksè a sètèn verite biblik. He had access to certain truths. Men moun ki pral fè la plus grande différence But the person would make the biggest difference sur la vie de Toussaint, on the life of Toussaint se te lè papa l mouri. Is after his father died, Hippolyte, li gen parenn he had his ki godfather, te rele Pierre Baptiste, his name was called Pierre Baptiste, ki pral adopte misye He would adopt him kòm pitit li. As his own son. Misye pral alafwa son pè, li pral alafwa, li pral vini alafwa son fils, en quelque sorte, fils li par adoption. He would be his son by Ou konprann mwen? adoption. E l ap alafwa tou son pè espirityèl. At the same time, his spiritual father. Pierre Baptiste, kiyès ke l te ye? Who was Pierre Baptiste? Pierre Baptiste, Pierre Baptiste, se te yon esklav he was a slave ki t ap viv Okap. Who was living in Okap. Men Pierre Baptiste, But Pierre Baptiste, li te gen chans pou l te edike pa des missionnaires jésuites. He had the chance to be educated by the Jesuit missionaries. E Pierre Baptiste, And Pierre Baptiste, nan tan pa l, in his days, li te youn ki te pli edike ke majorite d esklav he was one of the nan most tan sa. Educated among the slaves in those days. Paske puisque Pierre Baptiste a été étudié et éduqué par les jésuites, Since he was educated by the Jesuits, misye te gon konesans de la géographie he had the knowledge of geography ke l pral pase bay Toussaint that pli ta, he passed down to Toussaint later on, ki pral fè Toussaint konn jeyografi causing Toussaint to know d Ayiti, the te gen jeyografi d Ayiti byen, of Haiti. He knew ki pral geography of pèmèt ke Haiti l pran well, avantaj nan gè allowing ke l him t ap mennen to yo. have the Li te upper konn hand peyi a in the byen. war. He knew the Misye te country konn well. jeyografi, He knew li te geography. konn aljèb, He knew sa vle di algebra, matematik, meaning math. li te konn fransè, He knew French, e li te konn laten. And he knew Latin. Donk, on esklav So nan a tan sa, slave in those days, pou konn jeyografi, you knew pou konn geography, matematik, pou konn algebra, fransè, pou konn French, laten, and se yon Latin. esklav trè edike. You're a very educated slave. Misye te edike, He was educated. men sa yo te plis respekte But what they respected the nan most Pierre Baptiste, from Pierre Baptiste se pa sitou edikasyon was an, not especially his education. men se paske se te yon, c'était un homme de caractère. He was a man of character. Se te yon nonm ki te respekte. He was a respected Se te man. yon homme d'intégrité. He was a noble man. E se Pierre Baptiste sa It was that Pierre Baptiste kounye a ki pral pran Toussaint who would take Toussaint kòm pitit li. as his own son. Li pral montre Toussaint li. He would show Toussaint how to Li pral read. montre Toussaint matematik. He would show Toussaint Li pral math. montre Toussaint laten. He would show him Li pral Latin. montre Toussaint fransè. He would show him Li pral French. montre Toussaint jeyografi, He would show him etc. geography, etc. Men gon lòt bagay Pierre Baptiste te But genyen. something else Pierre Baptiste Pi had, gran bagay ke l te bay Toussaint, se pa t, donk Pierre Baptiste pral fè de Toussaint yon entelektyèl. He will make Toussaint Plus become an tard. intellectual later on. Men pi gran bagay Pierre Baptiste te bay Toussaint, But one of the greatest things Pierre gave se pa Toussaint, konesans entelektyèl. it was not the intellectual knowledge. Pli gran bagay One of the greatest things Pierre Baptiste te bay Toussaint, that Pierre gave Toussaint, se ke Pierre Baptiste te yon òm de priyè. He was a man of prayer. Pierre Baptiste te konn Pierre Baptiste used to dirije He used to lead yon reyinyon de priyè a prayer meeting ki te konn fèt Okap. that used to be done in Okap. Te gon reyinyon de priyè ki te konn fèt, alò te gen plis, yo te konn, te gon gwoup d'esklav. Swiv mwen byen, paske Follow kounye a n ap antre nan yon bagay ki carefully. Now we're enteresan. going to a deep part. A yon moman done nan listwa d Ayiti, At a given point in Haitian history, nan ane 1900, fen ane 1950, about the end of pa 1950s, 1950, fen ane 1750, the end of rive nan 1950s, 1760, to going to 60s, nan kòmansman ane 1960s, 1760, about swiv mwen byen, wi. 1960, follow carefully. Esklav yo The slaves, 1860, kòmanse reyini antre yo they started to gather amongst themselves chak maten every morning pou yo fè priyè. in order to pray. Yo te konn reyini lè maten pou yo priye. They used to gather together in the morning to pray. Apre sa tou, lè dimanch aprèmidi. Afterwards, in the Sunday afternoons, Apre blan yo fin fè sèvis pa yo, after the whites had their own worship services, esklav yo te gon abitid fè pwòp kilt pa yo. The slaves had the habit of having their own worship services. Yo te rele l mès dè nèg. They called the Negro services. Sa vle di yo menm ki reyini antre yo, That means them who gathered themselves san blan yo, without the whites, epi yo kòmanse ap reyini le maten, yo they priye gathered ansanm. together in the morning and prayed together. Sa ke nan tradisyon ayisyèn nan nou pral rele kowòt pli ta. What the Haitian Apre community sa, would call the cohort. le dimanch aprèmidi, And then Sunday apre blan evenings, yo fin reyini, after the whites had met, yo menm yo pral kòmanse the reyini slaves antre yo pou yo priye. would gather together and pray. Youn nan moun ki te lidè One of the lead people who was a leader reyinyon priyè sa. of this prayer E meeting. sa m ap di w la la, li rapòte pa yon istoryen ke yo rele Philippe Girard, This is recounted by ki a Philippe pwofesè Girard, who's a historian d'histoire caribéenne à Louisiana. of a professor of the Caribbean University in Louisiana. Donk, misye ap fè nou konnen ke He was telling us that esklav sa yo kòmanse reyini pou yo priye. the slave gathered together to Yo pray. te konn reyini le maten. They met in the mornings. Epi yo te konn reyini le dimanch aprèmidi. And they used to meet in the Sunday evening. Pierre Baptiste, Pierre Baptiste, ki te leve Toussaint, who se te raised youn Toussaint, nan lidè he was one of the leaders reyinyon priyè sa. of those prayer meetings. Se te youn nan pèsonalite kle He was one of the key nan reyinyon de priyè sa. personalities in the Èske prayer sa va meetings. jiska Is that prezan? all right so Èske far? sa va jiska Is that prezan? all right? Sa vle di, That means depi son jèn aj, from his early age, Toussaint Louverture Toussaint Louverture leve got up, nan yon atmosfè de priyè. He grew up in an atmosphere of prayer. Ah, Pierre, se de bagay. Pierre Baptiste gave Toussaint two things. Nimewo 1, Number one, yon pasyon pou lapriyè. A passion for prayer. Nimewo 2, Number two, yon pasyon pou la parole de Dieu. A passion for the word of God. I'll say it again. Avèk Pierre Baptiste, Pierre Baptiste, apa de konesans entèlektyèl, apart from the li pran de scholarship, bagay espirityèl. he gave him two spiritual Li knowledge. pran yon pasyon pou lapriyè. He gave him the passion of prayer. E l jwenn gen yon pasyon pou la parole de Dieu. And a passion for the word of God. Donk, tout atravè istwa lavi Toussaint, So all throughout the lè w life of kòmanse ap fè Toussaint, rechèch, when you start to w do ap rann ou research, kont ke non sèlman li menm, you realize not only he, li mansyone that he is ke l te mentioned, gen yon vi de priyè, that he had a prayer life, li te konn priye he used to pray avèk fanmi l, with his family, li te konn priye avèk lame a. He used to pray with the army. Sa se yon lòt koze, n a antre ladan l yon lòt lè. That's another teaching for a different time. Non sèlman sa, Not only that, menm les détracteurs even the detractors de Toussaint, of Toussaint, sa vle di moun ki te konn ap akize l, ki pa t tèlman zanmi l. Meaning those who used to accuse him, they did not like him. Pa egzanp, gen Pamphile Delacroix, Pamphile Delacroix, ki pral ekri yon èv sur la révolution haïtienne. Who would write a work on the Haitian Revolution, and he would mention la vie de prière de Toussaint Louverture. About Toussaint Louverture's prayer life. Donk, cela veut dire, byen ke misye di l yon jan kankou pou l pase l nan betiz, Although he wrote men l to ridicule, rekonèt kanmenm but he still recognized ke misye te genyen yon vi de priyè. That Toussaint had a prayer life. La vie de prière de Toussaint Louverture, Now, the prayer life of Toussaint Louverture, jiskaprezan, until now, nou genyen les prières de Toussaint Louverture ekri. We have the written version of the prayers that he used to pray. Nou gen prière de Toussaint Louverture ekri. We have the written form of E m prayers. pral li yon prière de Toussaint Louverture And I pou ou. will read a prayer of Toussaint Louverture for you. Priyè sa a, li That prayer, rapòte it recants nan yon liv distwa in a history book ki te ekri an 1789. Alò, istoryen an mouri an 1804. The historian died in 1804. Listoryen ki ekri liv la mouri an 1804. The historian wrote the book Sa died in vle di, 1804. il That a means vécu he had les lived événements out de la Révolution the haïtienne. events of the Haitian Revolution. Donk, misye ekri yon liv So he d'histoire wrote d'Haïti a book in Haitian li history ekri yon liv d'histoire d'Haïti an de volim. In two volumes. Ki, m kwè l, m ka ba w non an rapidman, ban mwen si m kapab jwenn li. Let me find this resource for you. Donk, an istwa, sa se sa yo rele sous primè. This is the primary source. Sa vle di moun ki te la, source, the people who were ki te there, wè, ki te tande, who had seen and heard, e ki ekri. And who had written. Donk, misye ekri istwa sa. So he wrote this Donk, liv la history. Rele Précis historique des annales de la colonie française de Saint-Domingue de 1789. From 1704, Donk, sa, 09. Misye mouri an 1804. He died in Sa vle di, 1804. Sa vle di misye ekri l autour de la Révolution. He wrote around the time of Nan liv revolution. sa ki date And this book that's dated de la Révolution haïtienne. from the Haitian Listwa Revolution, sa ki date de la Révolution haïtienne, the story that was li written, kontenir it contains yon priyè de Toussaint Louverture. a prayer of Toussaint Louverture. Sa vle di yon moun ki te kontanporen de Toussaint, yon istoryen He's a ki te historian, kontanporen de Toussaint Louverture, contemporary of Toussaint Louverture, ki memorize, ki, kòman m te ka di sa, ki imòtalize youn nan priyè Toussaint Louverture. He immortalized one of the prayers of Toussaint Louverture. Ban m li l pou ou. Let me read it for you. Can you put it? Ann nou li l ansanm. Let's read together. Sa w ap li a la, What you're seeing here c'est le père is the father de la nation haïtienne of the Haitian nation ki ekri pawòl sa yo. Who wrote these words. C'était sa prière à Dieu. That was his prayer to God. M kwè sa se aprè misye fin pòte, This is li fin gen after laviktwa. he conquered, he Ou had the konn sa yo te victory. rele la guerre des couteaux. The Kote ki te genyen war of batay knives, entre where there was le infighting nord, le between sud, the north etc. and the south. Epi, ann nou li ansanm. Sa Let's se read priyè de together. Toussaint Louverture. This is Toussaint Louverture's Quelle prayer. prière, ann li ansanm, d'action de grâce What prayer of thanksgiving au bon Dieu unto God pourrait être égale to be equal à la faveur to favor que ta divine bonté that your divine goodness vient de répandre sur nous. had come upon us. Nou kontan We're glad de nous aimer. Le père de la nation qui a the parlé father la. of the Suivez nation is bien, oui. speaking. Follow carefully. Nou kontan de nous aimer, Not only that you love de us, mourir pour nous but to die for us et verser ton sang à la croix and to pour pour nous racheter de l'esclavage. your blood on the cross to redeem us from the cross, the slavery. Sa vle di, lè Toussaint ap goumen pou When lesklavaj, Toussaint was fighting for se slavery, paske l konnen Jezi peye pri He knew Jesus paid lesklavaj deja. the price of slavery Therefore, already. m pa gen dwa viv nan Therefore, lesklavaj ankò. I will not M ta live in renmen slavery konnen anymore. poukisa ou pa di I m want sa to nan know istwa why d Ayiti. didn't they tell me this in the history books? M ta renmen konnen poukisa pwofesè I want to distwa know d Ayiti nan why the peyi d Ayiti pa professors in janm the di Haitian sa. history never told me this part. Ann kontinye li. Let's keep reading. Nou kontan, Not nou only, kontan de nous aimer, not only that de we mourir satisfied pour that nous, you loved us and you de died for verser us, ton sang à to la croix poured your blood on the pour nous cross, racheter de to l'esclavage. have redeemed us from Tu slavery. es venu You have come encore une fois against once nous more combler de tes to bienfaits fill us with your et nous goodness sauver and has saved une us autre fois. once more. Ils m'ont été utiles, You have used tes bienfaits célestes, your heavenly good en me donnant, by giving me, tann mwen si, mon ti jan pèdi, en me donnant by giving un me peu de jugement a little bit of your pour judgment mener mes opérations contre. Ah! Sa vle di Toussaint Louverture That konprann means ke Toussaint, entèlijans li te he knew genyen the pou intelligence he mennen had lagè, to lead the ki war t ale Espay, that went ki to t ale Spain, Grande-Bretagne, that defeated ki t ale Great Lafrans, Britain, defeated Entèlijans lan, jijman an, se nan Bondye li te sòti. Woww, poukisa yo pa di m sa nan istwa Dayiti? Mesye nou ba moun move rasin wi. Mesye nou ba moun move rasin. Mesye nou ba moun move rasin. Si pèp la ap soufri konsa, n ba anpil manti entèlektyèl ayisyen. Entèlektyèl ayisyen yo ba anpil manti. The intellectuals of Haiti gave us a lot of lies. Ann nou kontinye li. Let's keep reading. Ils m'ont été utiles, tes bienfaits célestes, en me donnant un peu de jugement pour mener mes opérations contre les ennemis de la paix publique qui voulaient encore gâcher. Kòman l rele Ayiti? Kòman l rele Ayiti? Kòman l rele Ayiti? Ta création. Se papa nasyon, wi, k ap pale la. Papa nasyon k ap pale. Li di ainsi, ma reconnaissance est sans borne. Ma vie ne suffirait pas pour t'en remercier. Li di, fais-moi connaître, ô Dieu, la voie que je dois suivre pour te servir selon. Oh, mezanmi, si m te gon prezidan ki te priye konsa. Wow, mezanmi, si m te gon prezidan ki te priye konsa, nou te bon. En rejetant le père fondateur de la nation, nou pèdi idantite nou. E n pèdi prensip yo. And we lost the principles. Ann kontinye li. Let's keep reading. Fais-moi connaître, ô mon Dieu, la voie que je dois suivre pour te servir selon tes désirs. C'est pour cela que j'élève mon âme vers toi. Délivre-moi, délivre-moi, Seigneur, des mains des ennemis et apprends-moi à ne faire que ta volonté suprême, car tu es mon Dieu. Di Ayisyen retounen nan rasin nou. Haitian people, go back to your roots. Donne-moi constamment tes saintes bénédictions et guide-moi dans le chemin de la vertu de ta sainte religion. Fais-nous toujours connaître un Dieu en trois personnes, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, qu'il en soit ainsi. Men rasin pèp ayisyen. Here's the roots of the Haitian people. Men rasin peyi Dayiti. Here's the root of Haiti. Men rasin ki te ba nou pandan 10 an. Here's the root that was given to us for 10 years. Donk, enfliyans So the influence Pierre Baptiste te genyen sou Toussaint that Pierre Baptiste had over ki fè l yon òm de priyè, priyè that caused him to be a powerful man of prayer. Yo di lè misye sou cheval li, sou peyi a, li te toujou ap priye. He was always praying while he was riding through the country. Toussaint vin tounen non sèlman yon òm de priyè. Toussaint became not only a man of prayer. Dezyèmman, Toussaint Secondly, Toussaint vin tounen yon òm de la parole. He became a man of the word. Misye vin renmen Bib li. He came to love his Bible anpil, anpil, anpil. A lot, a lot. Misye vin renmen Bib li anpil. He loved his Bible a lot. Toussaint Louverture. Toussaint Louverture. Lè w ap gade istwa, m p ap gen tan pou m ta rantre nan detay yo avè w. Men, youn nan biyograf, youn nan moun ki te prè Toussaint Louverture, lè l ap mouri, se te yon asistan pèsonèl ke l te genyen ki te rele Marc, ki te rele Mars Plaisir. It was one of his protocols called Mars Plaisir. Mars Plaisir, Mars Plaisir, ki te yon asistan pèsonèl de Toussaint, he was a personal assistant to Toussaint, e ki te pati avè l an Frans. Who left with him to France. Ki te ale avè l donk, au Fort de Joux an Frans. He went with him to Fort de Joux in Ki te pati nan prizon avè l. He went into prison with him. Men moun ki te prè Toussaint. The person was closest to Toussaint. Epi ki viv dènye moman de lavi Toussaint. Who lived the last moments of Toussaint's life, Mars Plaisir. Men kisa l di de Here's what he said about Toussaint. Can you find that? I don't know if you have it in French here. Li di Mars Plaisir, Said Mars Plaisir, le serviteur de Toussaint the servant of Louverture, Toussaint est resté avec lui He stayed, dans sa remained prison with him in his prison peu de temps avant sa mort. until very short time Raconte dans before une his death. correspondance Tells about in manuscrite the inédite unpublished comment manuscripts Toussaint how Toussaint lisait sa Bible read his Bible dans la prison. in the prison. Epi, li di, nous pouvons même ajouter, We may even avec add, respect, dans sa tombe. with propriety in his Il tomb. dévorait. He ate, devoured, Il dévorait he devoured page après page page after page la Bible the Bible, ouverte the open Bible, sur sa table de on chevet. his table. C'était la lumière It was the light dans ces ténèbres. in the darkness. Ainsi, il faisait offrande à Dieu dont il recevait la consolation Then he made au offering to milieu God d'humiliation et de souffrances in the middle indescriptibles, of etc. sublime designation. Toussaint Louverture mouri Toussaint died ap li Bib li. by and reading his Bible. Men rasin pèp ayisyen. Here's the root of the Haitian people. Men sa le père fondateur de la nation kite pou nasyon an kòm eritaj. Men nou, nou pati nan lòt Here's what the direksyon. founding father left for the nation, and we left for a different direction. Toussaint vin yon homme de la parole. Toussaint became a man of the word. Tout sa misye ap fè, l fè l avèk lapawòl. Everything he did, he did it with the Mwen te ka word. rakonte w des I could histoires. tell you many stories. Chak tan misye gon deriv Every time he had a derivation nan lame a, in the army, misye chache yon vèsè biblik. He looked for a Bible verse Li panse ka ramne moun yo. that he thought would bring back the people. Gen yon istoryen, m kwè se Soudier, ok, Adzaredine. Soudier Adzaredine nan biografi de Toussaint Louverture. In the biography of Toussaint Louverture, Misye rakonte an 1796, he said in te gen 1796, youn nan ofisye de Toussaint yo, there was one of the officers of Toussaint ki te rele Daty, ki te rele Étienne Daty. called Etienne Daty. Misye te fè yon revòlt. He made a, he did, committed Epi a l al revolt. rejwenn les Anglais. And he met with the, he joined L al the rejwenn English, ekip anglèz la, the ki t ap English eseye team, wè si yo ta jwenn pye an Ayiti trying to ankò. see to get their empire in Haiti again. E misye te tiye yon pakèt moun. And he killed many people. Epi Toussaint sòti kote l te ye a, l al Pòdepè, Toussaint kote left misye from where te ye, he was, and then he met him in Port-de-Paix pou l kapab ramne misye a lòd. in order to bring him back to order. Lè, dans un premier temps, li te panse At first he had thought e itilize lafòs. to use force. Men Toussaint wè si l al itilize lafòs, But Toussaint thought if li he gen dwa used pa force, yon meyè estrateji. it may not be the best strategy. Toussaint deside pou l fè yon dyalòg avè l. He decided to have a dialogue with E him. dyalòg la, liv d'istwa rapòte l. And the historic books tell about Men this. kisa li di, Here's what he said. li di Etienne. He said to Li di Stephen, Etienne, he said, "It's Etienne, piga ou kite pèsonn fè w kwè. don't let anybody make you believe. Piga ou kite pèsonn fè w pran le mal pou le bien. Don't let anybody make you Et le switch bien pour le evil mal. for good and evil for Li di Etienne, bad. piga ou janm kite pèsonn fè w panse sa k dous amè. Don't let anybody make you Oubyen think sa k sweet is amè bitter dous. or what is bitter to be sweet. Epi li di konsa, And he said, asire w ke la limyè gen pou l parèt dans les ténèbres. Be sure that the light will shine in the darkness. Mentnan, kote Toussaint te jwenn pawòl sa a, Where did Toussaint find this se nan word? Ezayi 5, vèsè 10. Isaiah 5, verse 10. Ok, nan Ezayi 5, vèsè 10. Isaiah 5, verse 10. Ok, donk, li di, li konvenk Etienne avèk pawòl sa yo. He convinced Li di pa Etienne with okipe these les words. Anglais. He says, don't listen to the Ils font English. passer le bien pour le mal. They switch the evil Et le for mal good pour le bien. and good for evil. Et l'amer pour le doux. And the sweet Et for doux pour bitter l'amer. and bitter for Et sweet. la lumière pour les ténèbres. And light for Et darkness les ténèbres pour la and lumière. darkness for light. Èske nou avè m jiska Are you prezan? with me so far? Yeah. Toussaint, mentnan, Now, yon moun gen dwa ap li Labib, you might be reading the Bible yo pa pratike Labib. and don't practice the Bible. Men lè w ap gade lavi de Toussaint, But when you look at misye te Toussaint's konn life, pratike he used to la parole de Dieu. practice the word of God. Lè lagè dè kouto fini, When the war of knives and Cela veut swords dire la were guerre des done, couteaux, se lòske w te genyen le sud ki is t ap when you goumen, had et cetera, infighting avèk le between nord, the et north cetera. and the and the Milat yo t ap south. goumen avèk sa k on ti jan pli Mulattoes nwa yo, et cetera. were fighting against the blacks. Lè lagè sa fin fini, After the war ended, ah, non, sa se pa gè dè kouto. Lòske Toussaint, lame Toussaint te goumen avèk lame anglèz. When Toussaint's army fought against the English Te gen army, nwa ki te nan lame anglèz. there were blacks that were in the Te gen English milat ki army. te ladan, There were mulattoes te gen in blan ki te it. ladan. There were whites in it too. Epi Toussaint deside, And Toussaint decided nan yon sèvis, in a service, aprè l fin venk mesye yo, after he conquered the enemies, li deside nan, alò, lalwa fransèz, paske nan tan sa, Ayiti te yon koloni fransèz. Haiti was under the colony of Lalwa fransèz te di, The law French said, nenpòt moun ki pran zam kont Lafrans, anyone who takes a weapon against the French, li sipoze pèdi lavi. is supposed to be dead. Donk, sela vle di kondanasyon de mò. That means you're condemned to die. Ou te gen des esklav You had slaves ki te ale avèk la Grande Bretagne, ki kanpe du côté de la Grande Bretagne, who stood on the side of the Great Britain fè gè avèk Lafrans to war against the sur la French terre d'Haïti. on the land Èske of sa va? Haiti. Èske se konplike oubyen se Is klè? it complicated or is it Ou it's genyen clear? des personnes, des noirs, You had blacks. y ale du côté de la Grande-Bretagne. They joined La Great Britain. Grande-Bretagne avèk Lafrans ap goumen an Ayiti. Great Britain against France was fighting in Haiti. Kounye a, gen esklav yo menm k Now the ale, slaves, they went to gen esklav, gen blan, gen milat k ale, k al goumen du and côté mulattoes de and whites, Grande-Bretagne. they went and joined the Great Britain Lòske team. Toussaint li menm ki t ap dirije When Toussaint was leading lame ayisyèn nan nan tan sa, ki te anba otorite Lafrans, the Haitian li team that kale was la under French, Grande-Bretagne. they conquered the Great Britons. Kounye a, Ayiti te gen yon gouvènè ke yo te rele Hédouville. Now, Haiti had a governor named Hédouville. Hédouville di Toussaint, Hédouville told puiske Toussaint, ou venk la Grande-Bretagne, since you conquered Great Britain, tout nwa, all the tout blacks, blan, all the tout whites, milat all the ki mulattoes te kanpe du côté de la Grande-Bretagne, who stood on the side of Great Britain, fò elimine tout, you have to kill them all. fò egzekite tout. You have to execute them all. Men Toussaint li menm, But Toussaint, li te twouve ke nan konsyans li, li pa ka fè sa. He found in his conscience he couldn't Ni li do te it. twouve l pa biblik pou l fè sa. Neither did he find it biblical to do that. So Hédouville So Hédouville, di Toussaint, he told Toussaint, ou oblije egzekite mesye yo. You have to execute the enemy. Hédouville voye yon lèt, li di pou egzekite l, paske gouvènè la, He sent a letter, said li te tèt, li te sou tèt jeneral de lame a. He was on the top of the general of the Nan tan army. sa, li di l se pou egzekite. He said, you have to execute them. Toussaint li menm, ki sa l fè? Toussaint, what did he do? Nan yon mès ke y ap fè, In a service they were having a Port Républicain. At Port Republican. Nan tan sa, yo te rele Pòtoprens. And at that time they called Port-au-Prince Port Republican. At the Oubyen nou menm n ap rele nan yon kilt y ap fè a Port Républicain. We would call it a worship service that they did in the Republican. Toussaint, mesye sa yo ki te pran lagè. The men who took the war kont Lafrans against France e kont li menm, and against ki te pran zam him, who had weapons, kont lame la, against his army, li deside padone yo an piblik. He decided to forgive them publicly. Misye li yon vèsè nan Lik. He read a verse Li in the book vèsè of le Luke. Notre Père nan Lik. He read the Lord's Prayer in the book of Kote l Luke. di, pardonne-nous nos offenses comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Forgive us our debt as we forgive our debtors. Epi Toussaint di piblikman nan kilt la, He said publicly in the tout moun sa service, yo ki te pran zam kont nou. all those who took weapon against us. Li di, Jésus a pardonné au nom He du said, Père. Jesus forgave in the name of the Father. Aujourd'hui, à l'exemple de Jésus, Today, in the example je of vous Jesus, pardonne au nom de la République. I will forgive you in the name of the Moun sa yo ke l Republic. ta dwe tiye, Those who should have li killed, deside fò l padone he yo. Swiv decided mwen to byen, wi. forgive them. Follow. Lè Hédouville tande When Hédouville ke heard Toussaint padone yon pakèt moun, that Toussaint forgave pami a whole bunch lesquels of te people, gen among nwa, which te there were gen blacks, milat, there were te gen mulattoes, blan. and whites. Hédouville di Hédouville Toussaint, told Toussaint, w ap vyole la konstitisyon fransèz. You're violating the French Constitution. Ah, non, non, alò, li poko rive la. Hédouville di l fò l egzekite, li voye yon lèt bay Hédouville. He sent a letter to Hédouville. Epi, menm vèsè l te di a, The same verse he quoted. Li voye menm vèsè a, pardonne-nous nos offenses comme aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. He sent the Lord's Prayer copy to Lè Hédouville resevwa lèt la de la part de Toussaint, When Hédouville received that letter from Toussaint, ke Toussaint pa egzekite mesye yo, that Toussaint did not execute the guys, he forgave them, epi l voye yon vèsè biblik ba li, and he sent the verse Gouvènè to them, the governor, fache. He was upset. Li ekri yon lèt bay Toussaint. He wrote a letter to Toussaint. He said, Toussaint, m gen de pwoblèm avè w. I have two problems with you. Nimewo 1, Number one, li di konsa ke, he said that, ou pa swiv lòd ke m te ba ou a. You're not following the order I gave you to execute them. That's one. Pou te egzekite yo, sa se 1. Number two, ou deside padone yo apati de yon vèsè biblik. You decide to forgive them based on a biblical verse. That's two. Twazyèmman, ou deside padone yo nan legliz. Third, you decide to forgive them in the church. Èske w pa konnen Leta Don't you know that the state pa gen anyen pou l wè avèk legliz? has nothing to do with the church? Paske nan tan sa nou o 18e syèk, se epòk kote y ap pwone separasyon de Leta That's where the separation of the state avèk legliz, yo pa rankontre. They didn't Yo di misye, kòman w ka foure How could you mix bagay Bondye God's stuff nan afè Leta? and the state stuff? Epi Toussaint reponn misye, sa se sa istoryen yo rapòte. This is what the historians Azaratin rapòte sa anpil. Toussaint reponn Hédouville. Toussaint responded to Hédouville. He said, Hédouville, tout viktwa m pote jiska prezan, all the victories that I've gained so far, se la grâce de Dieu ki fè m pote. It's by the grace of God that I gained them. Donk li di, m pa ka kounye a m ap pran He said, desizyon I can't now be pou w ap making a di m decision pa ka mete for you Bondye to nan tell me Leta. not to include God in my state. Kounye a, So now, diskisyon an pete the argument broke out ant Toussaint, between ki te yon Toussaint, jeneral, who was a general, e Hédouville, and Hédouville, ki te le supérieur, who was the superior rank, ki te sou jeneral la. who was over the general. Donk, nan diskisyon an pete, And the argument that broke out, piske Hédouville since pa Hédouville, dakò pou fwa kretyèn he refused for the Christian faith antre nan desizyon ke l ap fè to go into the an tan ke decision he was jeneral, making as a general, li di, m demisyone de he says, lame. I'm demissioned from, I fire you from the army. Toussaint demisyone. Toussaint let him, Paske he gon quit prensip biblik because there was a biblical principle li te vle aplike. that he wanted to apply. Siperyè l di l pa ka aplike. That his higher Li di, tan m officer rete said he anba w, m could pito not. He demisyone. says, instead of staying Minis konsa an if we Ayiti had te renmen ministers like lapawòl that de in Dye konsa Haiti n te bon. who looked at the word of God in that letter, it would be good. Ban m konkli avè w. Let me conclude with you. Ban m konkli avè w. Let me close with you. Ban m retounen sou reyinyon de priyè. Let me go back to the prayer meeting. Paske m panse sa bon, m ap konkli I avèk think sa. I will conclude with this. I think it's good. Toussaint vin tounen. Toussaint became. Toussaint vin tounen. Toussaint became. Toussaint Louverture. Toussaint Louverture. Nan reyinyon de priyè ke l te leve anba Pierre Baptiste la. In the prayer meetings he grew up Non under sèlman Pierre te fè Baptiste. Toussaint yon homme de la prière, Not only did make yon homme de Toussaint la parole. a man of the word and prayer. Suiv mwen byen. Follow carefully. Toussaint vin tounen yon prédicateur de l'évangile. Toussaint also became a preacher of the gospel. Èske nou te janm konn sa? Did you ever know that? À yon très jeune âge, At a very early age, lè Toussaint te gen 18 an, when Toussaint was 18 years old, li te yon evanjelis. He was an evangelist. Si n ap mete l nan tèm pa nou. If we put it in our context. Misye te nan reyinyon de priyè l leve ladan l lan. In the prayer meetings he grew up in, Misye vin kòmanse preche. He started to preach. Li kòmanse vin ansenye. He started to teach. Genyen yon, nou genyen, kòman nou fè konn sa? How do we know that? Listwa rakonte te genyen majistra The story tells that nan zòn nan, there was a mayor in the town ki te konn ap di konsa, yo gen pwoblèm who used to say that they had problems avèk gwoup de priyè sa. with this prayer group. Epi gen youn nan esklav yo, And one of the slaves, non sèlman ki konn preche nan gwoup de priyè a, not only did he preach men non in sèlman the misye prayer preche nan meeting, gwoup de priyè a, not only did he men preach in the sanble prayer misye meeting, kòmanse ap mache nan tout plantasyon yo l ap but he evanjelize. went to evangelize in the plantations too. So majistra yo te pote rapò a, So the mayor that they told this to, men yo pa bay non an. But they didn't give his name. Kiyès esklav sa k t ap plede fè sa? Who was the slave doing that? Paske nan Haut-de-Bréda, nan tan sa yo te gen 152 esklav. Because they had 52 Men slaves in Haut-de-Bréda. li pa sinyale kiyès egzakteman. But they didn't highlight who exactly it Men was. kòman n pral fè konnen se Toussaint? How did we come to know it was Se Toussaint? paske pli ta, It's because later on, yo pral jwenn gon rejis 152 esklav ki te genyen nan Breda. There was a registry of 152 slaves that they had in Breda. Istoryen yo dekouvri yon rejis. Yo te kenbe yon rejis sou tout esklav yo. They had a register of all the slaves. Chak esklav, Every slave, yo ba w non esklav la. They gave you the name of the slave. Apre sa, yo di w konsa, And then they told yo you, fè yon nòt sou esklav la. They wrote Si a l note on the slave. parese, yo di w l If they're parese. lazy, they say Tout they're lazy. 152 esklav yo, All the chak yo 152 gon ti of them, nòt sou yo. Each of them had a note on Sa them. se yon rejis ki date de 1785. This was a registry that's dated at 1785. Nan rejis sa, In that registry, yo jwenn non Toussaint Louverture. They found the name of Toussaint Louverture. Pami esklav nan Breda yo. Among the slaves in Breda. Epi men ki nòt, alò yo dekouvri record sa an 1785. Nou pa konn si l te ekri an 1785, We don't know if it's written men l date de 1785. But it dated Men ki sa l di, 1785. Can you Here's what find it that says. citation? Kote l make an intelligent subject. Do you have that citation? Yes or no? Men kòman l dekri Toussaint? Here's how it describes Toussaint. Donk, anglè, bon, m genyen l an anglè devan m, nou pa t tradui l an fransè, m ap eseye tradui l. I'm gonna translate it. Li dekri Toussaint konsa, an intelligent subject. Yon On sijè entèlijan. Entèlijan. Handy for treating animals. Sa vle di li trete animal byen. Donk, misye te espesyalman bon avèk cheval. He was good with horses. Li di gentle in his manner. Donk, misye janti nan manyè li. But, li make but tending towards religious indoctrination and proselytism. De mo. Li di se yon bon esklav, men misye gon ti tandans. He's a good slave, but he has a tendency Endoktrinasyon lakay. Of indoctrination in his house. You know what indoctrination means? Ansèyman. Teaching. Lè moun ap ansenye la parole de Dieu, When you're teaching the word of God, yo rele l andoktrinè. They call it to be indoctrinated. Donk, sèjousi yo itilize l kòm yon tèm negatif, men se pa yon tèm negatif. Andoktrinè, se bay yon moun lansèyman de la parole. That means to Yo di konsa ke misye te renmen andoktrinè. Sa vle di li renmen pou l ap ansenye. He loved to be teaching. Ok, so that's a quote an anglè. Li renmen pou l ap ansenye. He liked to be teaching. Dezyèmman, yo di misye gon bagay pwozelitism. Ou konn sa pwozelitism ye? You know what proselytizing is? Pwozelitism, se le mo ke les Juifs itilize pou evanjelizasyon. That the Jews used for evangelization. So yo di misye, ti pwoblèm li genyen, se ke misye renmen ansenye, So the problem epi he had, he liked to teach, li renmen evanjelize. And he liked to evangelize. Èske sa va jiska prezan? Is that all right so far? So Toussaint, So Toussaint, à son jeune âge, at his early young age, m ap pale w prèske lan 18 an konsa, I'm talking about 18 years old or so. Paske misye pral vin parèt kòm yon pèsonalite piblik an 1791, lè l te gen 48 an. At 48 years old, he'd be a public figure. Men sa m ap pale w la la avan, se 30 an avan. But what I'm talking about is 30 years prior. Reyinyon priyè sa te 30 an avan. This prayer meeting was 30 years prior. Misye depi a laj de 18 an, From about 18 years old, li gentan non sèlman yon òm de priyè, not only was a man of prayer, yon òm de la parole, a man of the word, men l vin menm yon predikatè. He even became a preacher. Se sa k fè tout lè Toussaint vin jeneral, That's why all the while he was a general, li toujou ap preche lame a. He kept preaching to the army. Toussaint te konn ekri mesaj, He used to write messages. epi l te konn voye moun al preche pou li, menm lè l te jeneral. He used to send people to go preach for him even when he was a general. Èske nou avè m? Are you with me? Men sa se yon lòt chapit. M p ap gen chans pou m antre ladan. Men ban m retounen nan reyinyon de priyè a pou m fini. Let me go back to the prayer meeting to close. Reyinyon de priyè sa. This prayer meeting. Nan reyinyon de priyè sa, In this prayer meeting, Toussaint pral vin Toussaint would become yon òm de priyè. A man of prayer, Li pral vin yon òm de la parole. A man of the word, Li pral vin yon gran oratè. A great speaker. Se sa k pral vin fè l yon gran kominikatè, That's what would yon make gran a great oratè. orator, a great speaker. Paske l t ap preche depi lè l tou piti, He was preaching at a very young age, a Li vin yon gran teenager. oratè. He became a great speaker. Men gon lòt bagay reyinyon de priyè sa vin fè. But there's something else that the prayer meeting caused. Lè reyinyon de priyè sa kòmanse, When that prayer meeting began, nan ane, nou pa konn egzakteman ki lè l kòmanse. We don't know exactly when it began. Men achiv istorik yo di But the historical archives ke say an 1761, in 1761, les autorités françaises the French ki te authoritarians nan lil la, who were in the island, e les grands blancs, and the great whites, les grands blancs ki te gen plantasyon yo, that had the plantations, lè yo tande ke esklav yo ap òganize reyinyon de priyè antre yo. When they heard that the slaves were gathering prayers between themselves, they're praying in the morning. Y ap priye a midi. They were praying in the noonday. Yo tande, yo menm kòmanse ap leve pwòp predikatè pa yo. They heard that they were grooming their own preachers. Ki ap mache nan plantasyon yo pral konvèti moun. Walking around and preaching to slaves, to the slaves. Blan yo pete koken. The whites, they broke out and fought. Nan espas kote esklav yo te konn reyini pou priye. In the space that the slaves were praying, Tout espas kote yo te konn reyini pou priye, yo fèmen espas yo nan chenn. They shut down those places in chains. Pou nwa yo pa priye ankò. So the blacks don't pray anymore. Ah, èske nou avè m? Èske nou avè m? Èske nou avè m? Èske nou avè m? Yo toujou fè nou konnen ke se blan ki foure levanjil nan kòsaj nou. Non, okontrè, lè blan kòmanse rann yo kont ke esklav yo ap priye, yo fè tout sa yo kapab pou yo fèmen reyinyon priyè. Kounye a, se sa k pral fè. That's what would cause Moun ki te konn sipòte reyinyon priyè sa yo, the supporters of the prayer meetings, se te les prêtres jésuites. They were the Jesuit Lè priests. tout moun te kont reyinyon priyè sa yo, When everyone was against those prayer meetings, les prêtres jésuites the Jesuit priests ki te leve Pierre Baptiste, who raised Pierre yo Baptiste, menm yo te sipòte reyinyon priyè sa. They're the ones who supported the prayer meetings. Se sa k pral fè That is what would cause ke yon deblozay pral pete. that a drama would break Lè w al out li listwa d Ayiti, when you read the Haitian w ap wè history. an 1763, You'll notice in deblozay la 1763 pete an 1761. that the scandal broke out in 1761, but in 1763, yo pral ekspilse tous les prêtres jésuites d'Haïti. They will expulse all the Jesuit priests from Haiti. E yo di konsa ke reyinyon priyè They said that the prayer meetings ke nwa yo ap fè, that the blacks were having, lè yo fè jijman, when they did the paske yo te judgment, jije because jezuit yo ki they t ap sipòte judged mouvman an, the Jesuit priests who were supporting the movement, achiv jijman an, in the judgment yo archives, di they nwa said sa yo k ap reyini antre yo. that the blacks Paske that are lè yo gathering fè amongst reyinyon themselves, priyè yo, when they had the prayer meetings, gen youn ki dirije sèvis one of la, them led the service, gon lòt ki priye, another one prayed, apre sa gon lòt ki preche. and then another preached. Donk yo kòmanse ap dirije antre They yo, started to lead priye amongst antre yo, themselves, pray amongst preche themselves, antre yo. and preach among themselves. San ke yo pa gon blan k ap fè l pou yo. With no whites leading this. Donk lè bagay sa kòmanse, When they started, kounye a yo vin jije les prêtres now, jésuites. they judged the Nan Jesuit priests jijman yo ki egziste. in their judgment that Donk jiska existed, prezan achiv yo egziste. the archives are still there. Yo di nwa sa They yo, said those blacks, esklav sa yo, those slaves ki reyini pou priye that gathered to chak pray maten, every epi morning chak apremidi, and chak dimanch apremidi every a, Sunday afternoon, yo komèt yon krim they committed a crime, enòm. an enormous, erroneous crime. Reyinyon priyè The prayer meetings te kategorize were categorized kòm yon krim enòm. as an erroneous Ki crime. krim enòm yo fè? What was the huge crime they committed? Paske la premyè fwa, Because for the first time, les esclaves the slaves reyini ansanm gathered pou yo together gen yon òganizasyon endepandan. to have an organization that was independent. Premyè fwa esklav yo reyini The first time the pou yon slaves gathered òganizasyon to have an endepandan. independent organization. Se te nan reyinyon priyè. It was a prayer meeting. Blan yo gentan konprann. The whites started to Si lè understand nwa kòmanse ap reyini if pa the yo blacks pou yo fè gathered ti together sèvis yo to have ansanm, their worship y ap together, fè kote yo pa bezwen they're nou. doing where they don't need the whites. Jan yo kòmanse avèk reyinyon priyè The way they endepandan lan, start the yon independent jou prayer, pral one mennen a day lendepandans. it's going to lead to the Yo di independence. sa, They said se yon krim that's a crime. enòm. That is an erroneous crime. Epi depi se jezuit ki nan peyi a, yo mete yo deyò. And every Jesuit in the country, they expulsed them. Ou konn nan ki ane m ap pale la? Do you know what year I'm talking about? 1761. 1761. 30 an 30 years avan Bwa Kayiman. before Bwa Kayiman. M ap pale avè w an I'm talking to you 1761. 1761. 30 an 30 years avan Bwa before Kayiman. Bwa Kayiman. Depi an 1761, Since 1761, nan reyinyon priyè in sa, a prayer meeting, yo wè they saw yon mouvman dendepandans ki a kòmanse. movement of independence that Se had pa Bwa begun. Kayiman l kòmanse. It didn't start at Bwa Se nan Kayiman. reyinyon priyè sa It started with the prayer meeting. E yo te gentan wè And they had already seen ti jèn gason sa ki gen 18 that an, 18-year-old young k ap priye, man k ap preche, k ap praying and yon preaching. jou, li One pral day, mennen nasyon sa, he li would pral bay yon lead that pwoblèm. nation and he gave them the whites a problem. Se sa k fè yo jije lè prèt That's jezuit, yo mete yo deyò. why the Jesuit priests, they judged them and they kicked them out. Men li te gentan twò ta. But it was already too late. Paske mouvman te gentan Because the movement already took Gon istoryen, Philippe Girard. There's a Philippe Girard historian. Philippe Girard pral fè nou konnen, tande sa ankò. Listen to this Philippe one. Girard pral fè nou konnen. Philippe Girard would let us know. Pifò moun ki pral vin close, ki pral vin prè Toussaint. Most of the people that become close to Toussaint. Lè l pral vin leve pli ta an 91. When he was Lè l pral parèt, moun ki pral vin prè l. Those who were closest to him, pou l jete les bases de l'indépendance. For him to lay the foundation of the independence, it was the young men li te rankontre that he had met nan reyinyon priyè sa. in the prayer meeting. Ah, chers amis, yo ba nou anpil manti. Oh, they told us a lot of lies, beloved. Yo plen nou a manti. They filled us up with lies. Se sa k fè, That's fò why levanjil bay entèlektyèl. The gospel had to produce scholars. Fò levanjil bay entèlektyèl. The gospel has to give intellectuals. Nou bezwen des historiens chrétiens. We need Christian Nou bezwen historians. des historiens We need chrétiens. Christian Nou bezwen historians. des historiens We need chrétiens. Nou bezwen des We need historiens historians that are chrétiens. Christians. Paske si e sa, y ap plen fyèl pitit nou yo a Otherwise, they're manti. going to kill our children with lies. Kounye a, ban m ajoute dènye bagay sa. Let me add this one element. Sa pral kòmanse nan reyinyon priyè sa. This would begin at the prayer Yo pral meetings. mete les prêtres jésuites deyò. They would kick out Men the lè yo mete Jesuit les prêtres priests. jésuites, But when they ce expelled them, mouvement indépendantiste this independent ki te movement kòmanse nan reyinyon priyè 1761, that started with the prayer meeting in 1761, li te gentan pran chè. It already took off. Donk, yo sèlman Yo la pandan yon tan. They were there for a while. Yo t ap veye le bon moment. They were looking for the prime moment, especially Li t ap veye le bon moment. He was watching for the opportune time. Kòm mwen di w, gen anpil lòt bagay m pa di w. As I said, there are many other things I didn't tell you about his life. Paske Toussaint te gen yon revelasyon. Toussaint had a revelation. Li di sa. He said that. Li konnen Bondye te rele l that God had called pou libere la nation. To liberate Il the le nation. savait. He had known Dieu that. le lui avait dit. God had told him. E l di sa. And he said that. Donk, misye rete So he stayed pandan lontan, depi lè l for a long jèn time, from piti. his early age. Depi nan jèn aj li. From his early Li konnen age, sa. he knew that. Men l t ap tann le bon moment. But he's waiting for the right moment. Se sa k fè lè misye parèt, li parèt avèk tout sa l te bezwen. He came with everything he needed. Nan yon espas de tan rekò. Nan yon espas de tan rekò. In a space of time, he accomplished everything that he should. Paske l te gen yon sans de destinée. He had a sense of destiny in his life. Mentnan, ban m di w, dènye bagay m vle di w la. The last thing I want to tell you Se Pierre Baptiste. is Pierre Baptiste. Pierre Baptiste. Pierre Baptiste. Ki te, li pa t sèlman parenn Toussaint. He was not only the godfather of Toussaint. Se li ki leve Toussaint nan lapriyè, He grew nan lapawòl. Toussaint in the word Il and prayer. était son père spirituel. He was his spiritual father. Toussaint, Toussaint, se te yon moun ki te ekstrèmman mefyan. He was very distrustful. Misye, pa gen moun ki te janm konn sa l panse vre. No one really knew what he thought. Ni pa gen moun ki te janm konnen ki kote l dòmi, No one knew where he slept, ki kote l fonksyone. where he worked. Se yon moman l parèt, And one day he appeared, epi yon moman l disparèt. And then he disappeared. Ou pa konn kote l sòti, You didn't know where he came from. Li te ekstrèmman mefyan. He was very distrustful. Paske nan tan sa, sonje ke esklav yo te itilize anpil pwazon pou yo te tiye moun. Remember, the slaves used a lot of poison to kill people. He knew that. Manje misye, His etc. food, Li te ekstrèmman mefyan. He was very distrustful. Pa gen moun ki te konn sa l panse. No one knew what he thought. Sèl moun The only person ke Toussaint te konn fè konfyans, that Toussaint trusted, ki, ke l te konn di kè l, who used to share his heart to, se te Pierre Baptiste. It was Pierre Baptiste. Listoryen Azar Singh di pawòl sa, e m ap, The historian Azar Singh said this, Ok, gade ki sa l di. The only man, do you have that quote? The only man that Toussaint obeyed unconditionally. Istoryen di nou konsa ke Toussaint pa t fè konfyans a pèsonn. Toussaint trusted no one. Sèl moun ke l te konn swiv, The only person he used to follow. E obeyi enkondisyonèlman. And Sa se yon mo ki fò. obey unconditionally. That's a powerful Pou yon istoryen ekri. word for a historian to write. Azaradine nan biografi de Toussaint Louverture. In the biography of Li di Toussaint Louverture, the only he says, man, sèl moun, le seul homme the only man que Toussaint, à qui Toussaint obéissait whom Toussaint de manière inconditionnelle, unconditionally, c'était Pierre Baptiste. It was Pierre Baptiste. Pierre Baptiste te viv jiska laj de 100 e kèk ane. He lived 100 Sa vle di tout peryòd revolisyon an, all the period of revolution, chak gran desizyon Toussaint ap pran, every great decision Toussaint li gon pè espirityèl he had a spiritual ki te, sa k te montre l priye, sa k te montre l lapawòl, ki te gen karaktè. Li gon pè espirityèl li prale, e sèl, sa vle di la révolution haïtienne. Pandan misye ap pran les décisions de la révolution haïtienne, gon òm de priyè. There's a man of prayer. Gon òm de gon vyeya dans la prière. There was an elderly in Gon prayer. rasin dans la prière. There's a chronic man in Dèyè prayer lasèn. behind the scene K ap dirije. who was leading, K ap gide. who was guiding. Men eritaj. Here's our inheritance. Gen anpil lòt bagay m te ka di nou. There are many things I would have told you. Men m panse sa sifi. But I think this is sufficient Pou nou kapab wè kote nou sòti. to see where we came from. Nou reyèlman We really fè move wout. had derouted. Nou reyèlman. We really Non, li pa posib. Nou reyèlman We had really fè move wout. made the bad route. C'est le moment plus que jamais It is now the most opportune pou nou time retounen nan for us to come back home. M kwè si nou retounen nan rasin I believe if we come back to our roots, Bondye ap beni nou. God will bless us. Si nou retounen nan rasin If we go back to our roots, Bondye ap fè wout. God will take us far. Èske w renmen videyo ke w sot gade a? Abòne w sou paj nou sou Shekinah.fm epi ou va klike sou klòch notifikasyon an, w ap resevwa videyo sa yo davantaj, w ap pataje l avèk lòt moun, y ap fè yon enpak nan lavi yo. Rantre nan fanmi Shekinah, rantre! Bondye ap beni w, nou deja kontan w la. Ale, rantre nan fanmi an.